plaisir d'être là. À chaque fois ke w envite m, m ap tounen pou n fè yon ti pale, sitou lòske gen istwa Dayiti pou n koze. E la, nou gen pou n pale de manti ki gen nan istwa Dayiti a, paske twa ka liv ki te ekri sou yo, malerezman, se pa Ayisyen ki te fè yo, se blan ki te ekri istwa nou pou nou o debi. Se kounya a efò ap fèt. Donk, kounya a li ekstrèmman enpòtan avèk televizyon pou nou remete bagay yo nan plas yo e pou n pèmèt ke jèn Ayisyen yo konnen istwa yo pi byen e ke nou vanse pi devan. Toutafè. Alò, m ap pòte yon pitit rektifikasyon. M te di nan entwodiksyon an, e de l'avis de certains historiens, se paske istwa nou te ekrit par les vainqueurs, men se plito par les vaincus en lieu et place des vainqueurs. Alò, danble, Adi Jean Gardy, ann fè miz an kontèks la non, pou n kòmanse manyen sijè sa a, ce sujet historique. E poukisa on nous a menti, hein, sur certains faits historiques, Adi Jean Gardy? Écoutez, c'est une histoire très simple, paske lè n fin pran endepandans nou, e yo te konsidere ke yo menm yo ka ekri istwa pou nou. Pa egzanp, ou gen Pamphile Delacroix, ou gen Desfourneaux, ou gen yon pakèt bann fransè ki te pèdi lagè endepandans lan, e yo te kòmanse ekri istwa, dabò, envazyon franse yo, Napoléon, yo montre ke misye te prèske gen viktwa, e yo montre ke yo menm, yo te trè fò, alò ke se te manti, gen anpil bagay ke yo te ekri ki pa reyalite ditou. Epi apre sa, ou vin gen, apati de 1860, gen yon prezidan ayisyen ki te rele Fabre Nicolas Geffrard, misye te siyen yon konkòda avèk Vatikan, li di se Vatikan k ap vin fè lekòl pou nou, yo voye les frères de l'instruction chrétienne, yo voye les sœurs également, epi mesye yo kòmanse ekri liv pou lekòl ann Ayiti. E Geffrard, prezidan ayisyen an, te ba yo dwa pou yo te fè liv istwa pou nou. E se lè sa a ke mesye yo kòmanse ekri tenten, yo ekri yon seri de bagay pou montre ke Ayisyen te gen goumen an 1804, men yo menm yo te pi fò e Ayisyen te imite yo, se pa vre. E gen anpil bagay ke yo te di ki pa t koresponn ak laverite ditou e ke timoun t ap etidye lekòl. Jiskaske gen yon prezidan k monte ki dabò te rele Sylvain Salnave ki di sa pa posib, se pou Ayisyen kòmanse ekri liv yo, epi prezidan Salomon, misye te fè yon gwo refòm de ledikasyon, e apati de lise Pétion, yo te fòme jenn gason pou al ekri yon lòt istwa pou ke moun konnen istwa peyi sa a. E gen anpil efò k pral fèt tou aprè lokipasyon amerikèn, atravè, pa egzanp, yon nèg tankou Sténio Vincent, misye te yon gwo istoryen e misye te yon jounalis, misye te mete tèt li avèk Dantès Bellegarde e te ekri yon liv ki rele La Nation Haïtienne, e yo te fè liv pou lekòl pou moun konnen istwa yo yon lòt jan. E malgre tou, men gen anpil nan liv ki te fèt yo, tankou Istwa Dayiti ke nou te etidye lekòl, ke gen Chrysostome ki ekri li, misye sètènman fè yon liv ki rele Istwa Dayiti pou timoun, e ladan l ou aprann yon pil tenten, yon pil radòt ki pa koresponn a istwa nou. Li bon kanmenm nan la mezi ou nou konnen. Fò di yo wi pou nou, Adi, pou nou konnen tenten sa yo. E wi, nou pral rive sou yo, paske gen bagay tankou yo di w Toussaint Louverture, se te yon fatra baton, se manti, se pa vre, li pa t gen dan nan bouch li, pa vre. Alò ke yo pa ekri sa pou George Washington, George Washington ki fonde endepandans amerikèn nan, ki pa t gen dan nan bouch li, yo te mete yon fo dan an bwa nan bouch misye. Yo pa di, pa egzanp, ke Napoléon te yon diktatè k ap kraze moun, touye moun. Yo pa di tou ke gen an Frans, pandan la guerre des Chouans, la guerre de Vendée, pandan endepandans, pandan jisteman la République française pral etabli, pral gen sa yo rele la Révolution française de 1789, yo pa janm ekri ke te gen masak ki te fèt, yo te touye des milliers de moun an Frans e ke ki te atache à la royauté. Yo pa t di sa, men pou Ayiti, yo rakonte ke Dessalines c'était le boucher des Noirs, le boucher des Blancs. Yo pale de masak ke misye te fèt, e gen anpil bagay ki pa koresponn a laverite, yo pa mete yo nan kontèks yo, yo pa eksplike egzakteman sa k te genyen e a lepòk, e yo di w ke Alexandre Pétion te yon ti fanm, yo te rele misye Madmwazèl Pétion, yo ekri l nan liv istwa yo, e sa se manti, se pa vre. E yo rakonte ke Boyer, Prezidan Boyer, yon gran gason, te yon obskirantis, yon nèg sòt, yo sal figi misye, e m a eksplike w poukisa, yo rakonte yon pil tenten sou nou, e yo fini ak chak gouvènman yo, yo di Ayisyen se vòlè, yo ekri nan liv yo kote ke yo pale nou mal, e ke. ke yo ban nou yon move imaj de nou e ki pa koresponn ditou a la verite, paske kounye a la, fòk nou refè istwa a, fòk nou pa reyenvante listwa, n ap di laverite, e laverite pa mache ak manti. Dakò, e pou n fè travay sa, pou nou rive ede zanmi yo idantifye les mensonges de l'histoire d'Haïti, èske fò n fè yon survol historique pou n kòmanse de 1492 menm, avant l'arrivée de Christophe Colomb, oubyen pandan l rive a, n ap pran premyè pati a, de 1492 à 1625. Nou ka kòmanse la? Absoliman. 1492, se lè sa panyòl yo te rantre. Bon, blan panyòl te rantre nan peyi a, pa bliye nou te konnen okipasyon pandan ke panyòl yo rantre avèk Christophe Colomb, e Ayiti te pale panyòl. 1492, jiskaske blan franse rantre pandan lagè kolonyal, franse rantre an 1625. Men gen anpil manti ke nèg yo fè tou nan istwa. Yo di w Christophe Colomb, se li ki te dekouvri Ayiti le 5 décembre 1492. Sa, se pa vre. Bon, kòm yo pa de moun manti, yo di w se pa vre, m ka di w ke sa li pa t vre e se menm yon manti ke l te ye. Paske se pa Christophe Colomb ki dekouvri Ayiti. Pa ditou! Se pa Christophe Colomb ki dekouvri nou, se yon nèg ki rele Alonso Pinzón. E Alonso Pinzón se yon nèg nwè l te ye, li pa t blan. Alonso Pinzón, ben, Christophe Colomb te genyen twa karavèl, la Santa Maria, la Pinta e la Niña. E nan twa karavèl sa yo, te gen yon nèg nwè ki rele Alonso Pinzón ki t ap dirije youn e ki te okouran, byen antandi, sa k genyen nan zòn sa a, e te fè anpil rechèch, anpil ankèt. Paske Christophe Colomb te yon librè, li te gen yon libreri a Jèn, ann Itali, e li te bare avèk yon maniskri ke yon pè te ekri, yon monpè te ekri, te rakonte ke sètènman li menm, li te fè wout la e li pral swiv, li pral gade. Alò, sa premye manti a, se ke Christophe Colomb pa dekouvri Ayiti, se Alonso Pinzón. Paske Christophe Colomb dekouvri dabò, li dekouvri l'île de Cuba, e lè misye al Kiba, misye rantre an novanm, nan zòn 21 novanm, misye rantre Kiba, e Alonso Pinzón parèt isi a dabò Karakòl nan zòn le 21, e nan nwit, epi misye plonje bato a, e li al dekouvri Ayiti, Mòl Sen Nikola, misye dekouvri nou le 23 novanm 1492. Lò Christophe Colomb mande ki bò karavèl la pase, l pa wè l, e li gen pwoblèm, enben misye al chache Alonso Pinzón nan bato l, e misye kontinye woule, li di li fè wout sa a. Lè misye swiv wout la nan lanmè, misye parèt nan Mòl Sen Nikola le 5 desanm 1492, men Christophe Colomb rive, Alonso Pinzón te gentan la. Lè Alonso rantre, kounye a vin gen Guacanagaric, dezyèm manti a, yo di w Guacanagaric te rankontre ak Christophe. Se pa vre. Li rankontre Alonso Pinzón. Li parèt Mòl Sen Nikola, epi misye mande avèk Niñez de Caracoa, madanm misye, yo vin ba l yon non panyòl, e lè yo parèt, yo di an espanyòl, Bameke, Bameke! Sa vle di, kiyès nou ye? Kiyès nou ye? E se la ke yon nèg tankou Alonso Pinzón te gen entèprèt, gen moun ki, yo konprann lang sa a, se yon lang semitik, paske pa bliye ke Endyen yo, yo pa t fèt pa bò isi a, yo te soti nan yon lòt peyi ki te rele Ayiti. Dezyèm, sa yon lòt manti ankò, paske yo soti nan yon lòt peyi, yo rantre isi a an 750 apre Jezi, e te gen yon nèg ki te vin la avèk yo, lè misye vini, misye fonde yon il rele Ayiti Kiskeya Boyo, li ba l menm non an, alepòk se te dè Itit. Sa w li nan Bib la, Itit, li vle di Ayitit. Ayitit, sa vle di ke bon, mesye sa yo te rantre, Endyen yo, yo te konn, Itit yo konn sèvi solèy, yo konn sèvi lalin, yo te konn sèvi yon bagay ki rele Tayni. Tayni vle di le soleil, e yo tou bay tèt yo non Tayno. E lè misye di Bameke, Bameke, e mesye panyòl yo, ki yo menm tou te anpil ladan yo te jwif, yo te semitik, yo konprann e yo gentan reponn misye, yo reponn Endyen an, Amigos, amigos! Nou se zanmi, zanmi! E mo sa a tou, se yon mo ki te soti nan lang semitik e jwif yo, e mesye isi yo te gentan konprann, e yo te ouvè le bra, ouvè le bra ba mesye yo, ba mesye Alonso Pinzón avèk bann nèg yo. E Christophe Colomb, lè l rive le 5 desanm 1492, misye plante kwa pa l kounye a, epi misye di ke kounye a nou dekouvri yon nouvo mond. Senkyèm manti ki genyen, se ke. Non, men tout sa yo, fò yo reyekri yo, wi, nan listwa peyi Dayiti. Absoliman, men. A lavni, fòk yo. Se Ayisyen, Ayisyen ki pou fè l. Kounye a, fòk nou gen yon lekòl, nou fòme lòt moun, nou kòmanse gide yo pou yo fè rechèch, e sa m di w la, gen anpil dokiman ki ekri. Mwen menm sa m di w la, se ke m t ale an Espay, mwen dekouvri travay ke mesye yo te ekri, mesye ki te ak Christophe Colomb yo, yo kite de memwa, yo kite de tèks ekri a la men, sa endyen yo te di, e yo bay de detay ke mwen menm, mwen pran de nòt, ke m vin gade. E fò m di w ke chak fwa nèg yo fè okipasyon, yo vin Ayiti, yo vòlè tè, yo vòlè tè, yo vòlè anpil byen, yo vòlè papye nou tou. Yo kouri avè yo. E pa egzanp, an 1915, gen anpil dokiman nèg yo te pran nan Achiv Nasyonal ale, e gen anpil dokiman sou Ayiti, se pou al jwenn yo dirèkteman an Espay, paske gen anpil gouvènè espanyòl ki te ekri rapò regilyèman o nivo diplomatik de sa yo te wè nan peyi a. E fransè yo te fè menm bagay. Donk, il faut rapatrier complètement les informations sur Haïti, e fòk gen de nouvo ekriven, de nouvo istoryen ayisyen ki pou ekri istwa pa nou e non pa moun ekri l pou nou, paske lè sa y ap bay manti. Senkyèm mansonj. Senkyèm mansonj lan, se Christophe Colomb pa t vin la pou l te dekouvri Ayiti. Misye t al dekouvri Lend, paske alepòk, mesye espanyòl yo, mesye fransè, mesye ann Ewòp yo, yo te di gon bagay yo pa konprann, se ke yo bezwen achte epis, yo bezwen bagay pou yo manje. Se yon pwoblèm de mache, paske mesye Turk yo, la Turquie te yon gwo pwisans, li koupe wout la, li pa kite nèg yo travèse, epi mesye chinwa yo te fè yon gran miray, la muraille de Chine, kote ke okenn moun pa ka rive nan dlo. Menm nan dlo yo tou, yo gon lagè ki pete, ki pa kite mesye yo travèse le détroit de Gibraltar pou al gade sa k genyen. Nèg yo di yo pral fè yon ti wout, y ap pase nan lanmè. Christophe Colomb di li pral rive ann End, paske se la ann End ke yo vann epis yo pou yo ka rantre. Lè misye vin Ayiti, li di se ann End ke li ye. E se la ke yo pral demanti misye, yo di ou pa ann End, pa gen moun ki sanble a Endou isi a, ou nan yon lòt peyi, e se lè sa ke misye mande kijan peyi a rele, yo di peyi a rele Itit, peyi a rele Ayiti deja. Ayiti Kiskeya, Ayiti Kiskeya Boyo. E se la ke Endyen yo, yo pral resevwa Christophe Colomb, men la, il va découvrir le Nouveau Monde. Dakò, alò de 1492, n ap vanse, e pou n rive 1625 lan, ki lòt istwa ki make l? Avan w rive, sizyèm manti k genyen, se ke yo di w lè Christophe Colomb rantre la, misye jwenn yon pakèt Endyen sòt, egare, ki pa gen zam, e misye kraze yo. Efektivman, misye mennen yon goumen kont Kawonabo, e misye pran yon, pa nan Kawonabo, yo vyole l, e yo te kidnape l, al fèmen l nan le fort la Natividad, e lè Kawonabo soti, li pa ka wè fanm yo pran an, ki te Anakawona alepòk, madanm misye, ki te pitit fi gwo chèf la, paske gwo chèf la te rele Behezio. E Behezio, misye te gen yon frè l ki te abite Kenskòf, ki te rele Bohekio. E sè Bohekio a te rele Anakawona, ki te gen yon gwo gwòt kote ke manmzèl konn sèvi nan zòn Leyogàn. E lè bagay sa a rive, Kawonabo kraze blan yo, l kraze Fò Natividad pou l al chache fanm ni. E se la lagè a pral pete e pral gen gwo goumen ant Espanyòl yo e epi egalman mesye endyen yo. E manti ki te genyen, se ke tout endyen te antann yo. Se pa vre, paske Behezio te fè yon refòm kote ke l te mete yon nèg tankou Kawonabo responsab Plato Santral, e nèg ki rele Gwakanagarik la, li pa t renmen mouvman Gwakanagarik nan zòn Okap, li te di ke Karakòl li te ye, misye di ke yo pa gen dwa mete Kawonabo la, e se pou yo kraze Kawonabo, e avèk frè li Manikatèks, e yo te soti Lagwadloup, e te gen Koti Banama ki te li menm tou t ap dirije tou, yo pa dakò, yo di bon se sèlman Tayno bò isi a ki pou responsab. E la ou gen yon divizyon, e se la ke Kawonabo pral goumen kont Gwakanagarik ki te pran pòz li avèk mesye panyòl yo, e pral gen 2 lame, yon gwo lame endyen kole avèk panyòl yo k ap goumen kont lame Bay Remi ki se frè Kawonabo avèk madanm ni Anakawona. E la se yon manti ke yo bay, kote ke yo di ke nòmalman ke blan an te chita al kraze mesye sa yo nan la bataille de la Vega Real. Nan liv istwa Dayiti yo ekri a, m ap siyale w ke yo di ke nan batay Vega Real, Endyen yo pèdi. E la se manti. Paske se vre, alepòk nou pèdi batay la, men se manti, yo pa janm pale de revanch lan. Te gen yon revanch ki te fèt, e sesi a pati de 1497, te gen yon flannè ki rele, lè yo fin pran Christophe Colomb, fin pran Kawonabo an trèt, e yo al mete l nan lanmè, epi yo al eseye nwaye l, enben, te gen yon gwo siklòn, bato a koule e yo pa janm rive al Caonabo e dirèkteman ann Espay. E se la Mayobanex pral mande pou l fè revanch, yo pral goumen kounye a nan la bataille de la Vega Real, e se la ke Endyen yo pral vòlè cheval ke blan yo te, panyòl yo te vini, yo pral monte sou yo, lanse lans, epi vrèman gon kokennchenn batay, e blan yo te pèdi. Mesye yo te pèdi. E sa, se yon manti ke yo te pèdi nèt, se pa vre. Nou te genyen viktwa avèk Mayobanex, e ceci à la bataille de la Vega Real, e batay la pral kontinye, gen fanm ki pran lèzam, e pral genyen tou, yo pran Anacaona, yo touye l, men pral genyen tou gason lòt moun ki pran l, ikonpri ou Kasik Anri, e Kasik Anri pral genyen viktwa, e yo pral deside kounye a rekonèt misye, rekonèt Endyen yo kòm moun ki merite gen des steppes, des zones enfermées, des zones fermées, kote ke yo jwenn libète total. Men fò m di w ke sa yo pa rapòte anpil, yo pa rapòte lagè ke Espanyòl yo te pèdi devan Endyen yo. Dakò. Avan nou wè setyèm mansonj istorik la, di Jean Gardy, e travay de rechèch sa w fè a pou ede Ayisyen, Ayisyèn yo, entèlektyèl, chèchè yo, dekouvri ansanm de mansonj ki emaye nan istwa nou, e ou resanse konbyen mansonj globalman? 50. 50 mansonj, ok. Dakò. Bon, la m gentan ba w 8. Ou ban m 8. Enben, ann vanse, ann pran nevyèm mansonj lan. Bon, nevyèm mansonj lan, se apati de 1625, lè blan franse rantre. E blan franse, gon manti ke yo te bay. Yo vin jwenn Endyen yo, ki te kòmanse prèske disparèt, paske panyòl yo, yo mache touye depi se Endyen yo jwenn, yo di men ènmi nou yo, paske Endyen ap goumen kont yo, e gon rezistans ki mennen. On rezistans kote ke depi 1492 jiska 1625, Endyen mouri, yo repran, e men gon nèg, dènye nèg ki te rele Atwe. Atwe, aktyèlman, yo sèvi a misye Kiba, gen plas Atwe, yo fè byè Atwe, yo voye vann la, men Atwe se moun Leyogàn li ye. Lè misye kite Leyogàn, misye ale dirèkteman Lagonav. E Lagonav te yon sant ekstraòdinè kote Endyen yo te mennen rezistans lan. Yon lòt kote tou ki te mennen rezistans, se te Île de la Tortue. Enben, misye travèse epi finalman, li retwouve Kiba e li pral mennen yon lagè kont mesye espanyòl yo e viktwa a pral chita alòske Lafrans, avèk yon nèg Franswa Premye, misye monte kòm wa an Frans, li di, ki lòbèy sa a? Depi kilè Bondye te ekri nan testaman l, se panyòl sèlman ki ka pran le Nouveau Monde? N a pral gade tou antanke blan franse, èske le Nouveau Monde pa pou nou? E lè sa a, genyen Henri IV ki deside li menm e kontinye rèv ke Franswa Premye te genyen an, e sitou rèv ke mesye yo te genyen depi epòk yo, Christophe Colomb. Paske Christophe Colomb, lè l vin la, gen yon frè l ki te rele Barthélemy Colomb, ki t al pran yon ti monnen nan men Franse yo pou l rantre, men li pa t janm genyen, li pa t janm ka rantre. Men an 1625, ou pral gen desizyon mesye Henri IV pou l voye, pou l vin la, yo voye le général de Gourgues, yo vin pale la avèk Endyen yo, di yo ke yo menm yo pral vin defann yo kont Espanyòl. E yo pral chita vrèman vin goumen kont Panyòl yo, men se dèyè yo te dèyè vòlè tè vin goumen la, jiskaske Franse yo avèk Panyòl yo pral siyen yon fameux traité, le fameux traité de Ryswick, yo pral dirije peyi sa a an de, yon pati pou Panyòl, yon pati pou blan franse. E yo pral pran Ayiti a pou yo, yo pral gen apeprè 15 000 kilomèt kare pou yo, men tout rès zile a pou Panyòl. E se la ke mesye yo pral kòmande, pral dirije. 1625. E ou, kèlke tan aprè, ou vin gen yon nèg ki rele Louis XIV, yon ti blan ki pran pouvwa an Frans, ki yo rele le roi Soleil. Misye pral deside kounye a pou l devlope zile sa a. Alò, vin gen de gouvènè franse, tankou Bertrand d'Orgeron, dabò te gen Levasseur, Levasseur monte île de la Tortue, misye kreye yon kareman yon repiblik tankou Cromwell an Angletè, misye di ti pati sa e pou li, men lame fransèz vini, yo goumen a misye e misye pèdi batay la e yo kraze nèg île de la Tortue yo e fransè yo di y ap vin la, Henri IV di endyen yo y ap kenbe avè yo, men fò yo pale franse. Bon, se vre ke sa pral reziste, men ou pral genyen de gouvènè franse ki vin la, ikonpri Bertrand d'Orgeron, e finalman misye vin malad, li pati, li pral an Frans. E gen yon nèg nwè, paske pa bliye ke blan panyòl yo, yo rantre a nèg nwè isi a depi 1502. E gen yon nèg nwè la k ap goumen nan mòn. Misye ap goumen kòm mawon. E misye, yo di misye, regwoupe fransè yo kounye a, retwouve nou, e misye ale nan de zòn Limonad, nèg Limonad li te ye, li jwenn blan fransè yo, e misye goumen kont panyòl yo, li kraze panyòl nan zòn nan, li pèmèt ke fransè yo konsolide zòn nan. E se konsa lè gouvènè Bertrand Laugeron prale, yo pral mete le premier des Noirs, e pa Toussaint Louverture non, sa yon lòt manti. Yo mete le premier des Noirs apre Bertrand Laugeron kòm kòmandan e gouvènè de la colonie de Saint-Domingue. E misye te rele François Pardieu. François. Se li ki premye dè nwa la? Absolument, le premier des Noirs. Men listwa montre, pwouve le kontrè. Non, non. Montre se Toussaint Louverture. Manti l te ye, paske François Pardieu, lè l monte, misye se yon nèg nwè, misye monte ak yon lame nwa, epi misye di ke afè de trèt dè nwa, afè de mennen nèg nan bato vin vann isi kòm esklav la, fini, finito. E afè ke pran Endyen, mete nan gwòt travay de ba yo lò a, fini. Donk, misye mete fen a lesklavaj, e se François Pardieu ki pral monte kòm, yo pa ekri anyen sou li, yo pa di anyen. Mwen menm, lè m rive an Frans, a la BN, à la Bibliothèque nationale de France, mwen al eseye chache istwa, epi se konsa m te tonbe sou François Pardieu. E gen de dokiman, yo te, blan fransè yo, wa fransè Louis XIV, te di pou nèg Ayiti yo voye ba yo, ekri yo, di yo sa k ap pase, fè repò. Jiska mentnan, anbasadè yo toujou ekri rapò bay afè etranjè lakay yo, e François Pardieu te ekri de twa dokiman, paske li savait lire et écrire, e misye te avèk Bertrand Laugeron, e yo vin mete misye responsab. E aprè sa, Louis XIV voye chache misye an Frans, l ale, e yo jije misye, e l te genyen, kontrèman a Toussaint Louverture, yo pa t ka fèmen l nan prizon, e yo twouve ke misye vrèman kapab goumen kont Panyòl, yo revoye misye isi a, e vin gen yon lagè ant li, a Limonad, ant Fransè e Panyòl, e se la ke misye pral mouri. E Louis XIV pral pwofite lè sa a pou l lanse le Code Noir, pou nèg nwè pa janm vin chèf ankò, paske yo kraze biznis, yo voye nèg nwè vin vann, e esklavaj la kraze. Sa a, se te yon manti ke nou repare pou ou, le premier des Noirs, avant Toussaint Louverture, s'appelait François Pardieu. Dakò. Sa fè 10. Dakò, sa fè 10. San idantifye onzyèm, douzyèm, jiskaske n rive nan 50 lan. Piske se 50 ou resanse. Wi, ben, ann ale. Ann ale. Onzyèm nan, se te kounye a, lè Fransè fin rantre isi a, e nèg nwè ap goumen. E yo di ke, bon, se blan fransè ki te mèt, se pa vre. Paske depi ke nèg isi yo ap dirije, apre, ou vin gen yon nèg ki rele Makandal, e Makandal vin nan tèt pouvwa a, epi sa se dezyèm pati a, de 1750. Wi, apati de 1750, epi pou rive 1804. Wi, wi, kounye a la, 100 an apre, fò m di w, chak 10 an, paske yon jenerasyon gen 25 an, men pou chak jenerasyon, ou gen yon nèg nwè ki pran tèt peyi a k ap goumen kont blan an, ki pa vle panyòl la, ki pa vle gouvènè fransè a. E nèg nwè yo ap goumen, yo di y ap goumen pou yo retounen ann Afrik, paske se ann Afrik yo te vin pran yo kòm nèg nwè, y ap tounen lakay yo. Men apati de 1750, gen yon nèg nwè ki rele Makandal, misye di afè de, paske lè blan franse rantre dabò Dahomey, yo jwenn yon lekòl k ap mache, mesye ap etidye Koran, nèg yo ap aprann lagè, epi yo ranmase tout sòlda yo, yo foure nan bato vin vann. E Makandal te ladan l. Lè misye rive la, misye remete lame a kanpe, misye di li pral goumen kont yo avèk zam, e l ap goumen avèk yo nan mistik. E yo itilize mistik afriken, e misye itilize sa yo rele sosyete sekrèt, epi y ap kraze moun, e yo vin envante yon bagay yo rele zonbi. E gen anpil blan yo pran, yo kraze, e Makandal vin tèlman fò, ke an 1750, misye fè reyinyon, li di, pa kesyon pou nou retounen ann Afrik. Peyi sa a ke blan an mennen nou ladann nan, n ap vòlè l, n ap pran l, n ap kenbe la men nou, n ap fouke blan yo e n ap foure yo nan lanmè, n ap voye yo jete, nou pral pran endepandans nou. E sa, se an 1750. E se la ke blan li menm pral rantre, le gouverneur de Larnage, li pral di li menm pou nèg nwè yo pa goumen kont yo, pa pran endepandans twò bonè, il faut que yo afranchi kèk nèg. Yo afranchi kèk moun, sa vle di gen nèg nwè la, apre yo fin fè yon ti tan travay kòm esklav, yo ka ba yo yon papye, yon sètifika pou di yo lib, al, ou gen ale nan jwenn nèg mawon, oubyen ba w yon ti tè pou kapab kounye a degaje w. E se la ke misye bay afranchi yo yon drapo, li rele yo, vous êtes des affranchis, li ba yo drapo nwa e wouj, le gouverneur de Larnage. E se la ke endepandans lan pral goumen, kote ke anpil nèg nwè, apre ke Makandal fin di li p ap tounen ann Afrik, y ap pran peyi a, e ou vin gen anpil nèg mawon ki pa afranchi, ki kontinye ap goumen. Paske peryòd esklavaj la, se pa yon rans li te ye non, pa peta non. Blan an, lè l al achte moun, gen jiska mentnan rele mache Kwa dè Bousal. Lè bato a rantre, yo pran nèg nwè a, yo mete l toutouni, yo peze l, yo gade èske l ka fè. A wi, e fi yo, yo ba yo dwèt pou gade si yo te vyèj. Epi yo mete plizyè nèg kouche yo, yo bat yo, yo pann yo. E mwenn pwoblèm yo fè, yo boule yo vivan, paske la legliz te aksepte pou yo boule moun yo si yo pa gen menm kwayans katolik avè yo. Sa fè ke nèg nwè yo di yo pral pran blan an nan pyèj, yo pral fè ke ant 1750 e l'arrivée de Toussaint Louverture, yo vin kreye sa yo rele le syncrétisme religieux. Sa vle di pou chak pawas ke blan fè, li fè Senmak, li fè nan, mete Notre-Dame, yo menm yo vin avèk yon lwa afriken, yo mete nan plas li pou pèmèt ke nèg nwa a ka rantre legliz. Men lè sa a, blan pa kite w rantre legliz, yo di w ret nan lakou pou veye bèt yo, e se blan sèlman gen dwa legliz. E dèyè nèt, yo mande milat yo pou ret kanpe. E se la ke nou pral kòmanse goumen pou ke nou soti nan manti ke nèg yo ap fè sou nou, e nou di yo pa pral soti, nou pral an Afrik ankò, yo pral pran peyi sa endepandan. E se la ke Toussaint Louverture va arriver, et en 1796, Toussaint Louverture va devenir le deuxième, le second gouverneur noir, et Toussaint Louverture va devenir certainement gouverneur de la colonie de Saint-Domingue. Li pral dirije peyi a kòm yon nèg nwè, li mete yon drapo nwa avèk yon tèt mò an blan sou li, e l make : Qui peut venir à bout de notre victoire ? Qui peut venir à bout de la victoire noire ? E senbòl drapo sa a, li bay tout lame l yo, jeneral de brigad li yo, e se li n te genyen. E se la yon manti, paske epòk tou, yon douzyèm manti, paske Toussaint Louverture pa t gen drapo blan, yon drapo ki fèt ak yon trèf ladan li, tankou sa w wè Kanada gen toujou a, e li gen yon ti trèf, se li wa yo te genyen, e yo mete yon ti desen ladan l tankou fèy derab, e Ayisyen pa t gen sa, nou te gen yon gwo drapo, Toussaint Louverture mete yon gwo drapo nwa, epi l mete yon tèt mò ladan l, epi l di pa gen moun ki ka kraze pouvwa nèg nwè a, the black power. Dakò. Pa t gen mansonj sur le personnage de Toussaint Louverture, pa gen mansonj? Absoliman. Jan yo kanpe l lan. An yo kanpe Toussaint Louverture, yo di ke premyèman, misye te jwenn Simone Baptiste kòm madanm. Men Toussaint Louverture te gen apeprè 5 metrès, e li te gen 3 metrès blanch e 3 fanm deyò ki te blan, e misye te gen tou 5 fanm nèg, fanm nwa, e li te fè pitit avè yo. Men avèk madanm ni, ki te premyè dam, lè misye monte, Suzanne, epi nou konnen 3 pitit. Misye te fè Placide, li te fè Isaac. Placide se yon timoun adoptif. E madanm ni te gentan genyen l. Misye te fè pitit avèk Isaac, epi misye te fè Ti Jan, ki pral mouri an egzil lè l gen 7 an. Dakò, n ap kontinye avèk istwa la. Nou pral pran, m kwè, katòzyèm mansonj. Absoliman. N ap vanse de 1750, nou gentan nan Toussaint Louverture pou nou rive 1804. E m kwè n ka pran Desalin la pratikman. Desalin, yo te di ke misye lè blan an vini an 1800. Paske avan n pran Desalin, n ap manyen yon bann aspè, paske gen yon seri de bagay m tande yo di nan batay pou lendepandans, son bann vanipye, yon bann nèg ki pa t konn li, yo gen mayi griye nan men yo lè yo pral batay. Nou pral manyen tout bagay sa. Ann kanpe Desalin, epi pou n rive nan tout istwa ki make endepandans lan. Wi, men nan katòzyèm pwen an, dizon nou bay li, ou pral gen kenzyèm pwen kounye a. Kenzyèm nan, se ke efektivman yo di nou te vanipye. Non, l'armée de Toussaint Louverture était une armée régulière, et c'était yon lame ki te menm jan avèk lame ewopeyen an. E nèg ki pa t gen rad, ki pa t gen soulye, depi yo rantre nan yon kazèn, yo pran rad mesye yo, tankou Capois Lamort, lè misye rantre Port-de-Paix, misye rantre, misye al pran Île de la Tortue, misye pran tout zile, tout kote ki te genyen nan zòn Nòdwès la, e lè yo rantre, yo jwenn blan te gen gwo bagay yo, e te gen gwo, te gen rad, te gen inifòm, te gen chapo, epi nèg nwa yo pral rantre, yo pral kale yo, e yo pral pran rad sa yo met sou yo. Men Desalin te di, pa kesyon pou n sèvi avèk ble, blan, wouj, n ap sèvi avèk ble e wouj sèlman, paske yo te deside kounye a la, 18 me, yo p ap sèvi avèk drapo franse ankò, n ap sèvi ak drapo pa nou, le drapeau de la liberté, qui était le drapeau bleu et rouge. Dakò. Et là, on n'était plus des va-nu-pieds, on était carrément des gens avec, nou te gen soulye, nou gen rad, e n ap goumen kont yo, e nou gen yon drapo ble e wouj, yon kokad ki pase sou nou, kote ke se te nèg nwè k ap goumen, e tou se, e yon nèg tankou Rigaud, li menm dans le sud, li te fè menm jan an, e evidaman, lè misye pral rantre, e te gon gè sivil ke l te pèdi, men lè misye pral rantre an 1802 avèk jeneral Leclerc, yo te kanpe, anpil milat te kanpe bò kote blan yo, men yo te konprann ke Ayisyen pral fè endepandans lan, nèg nwè pral pran endepandans lan pou kont yo, e se la ke yon nèg tankou Alexandre Pétion, li pral chita avèk Desalin, e yon nèg tankou Bourgelat nan Okay, yo pral chita avèk Desalin, avèk Boisrond-Tonnerre, yo pral di nou pral fè yon sèl peyi, yon sèl endepandans, aprè le 18 me 1803, e se la ke tout moun te abiye, tout moun te gen rad, menm jan yo te bay manti, yo te di Endyen yo te mache toutouni, se manti, piske yo te konn dòmi sou amak, amak la fèt ak tisi. Donk, sa ou deja wè se manti ke blan fè ke Endyen yo te toutouni, y ap mache, y ap dòmi atè. E pa vre, yo te konn fè nat, e answit yo fè amak pou moun dòmi, yo fè rad met sou yo. Rèn Anacaona te gen rad sou li, Caonabo te gen rad sou li, e etsetera, e ensi ke les indépendantistes, les indigènes, l'armée indigène était bien habillée, e nèg yo monte sou chwal yo, e blan te sezi pou l wè jan nou byen konpòte nou, e nou pi bon ke twa ka nan ofisye fransè ki te genyen yo. Mwen yo kanpe nan istwa peyi Dayiti, Dessalines, le père de la nation, avec beaucoup de méchanceté, jan yo kanpe l la. Wi, yo bay anpil manti sou li. Nèg yo di w ke Dessalines, bon, se vre ke, bon, an 1804, lè Dessalines di tout nèg ann al nan lagè pou n mete blan deyò, ebyen, gen anpil nèg nwè ki pa t dakò. Gen anpil nèg nwè ki di, non, nou prefere blan dirije nou, se blan, nou prefere blan je vèt avèk nen long, ti bouch jilèt vin dirije nou. Dessalines di, jamè, se Ayisyen ki pral dirije Ayiti. E se la ke yo te fòse nèg nwè yo, Dessalines, li te fòse nèg nwè yo pou yo rekonèt endepandans lan. E gen anpil nèg ki te di yo pa vle misye, yo pa rekonèt li kòm chèf, yo pa t dakò Toussaint Louverture. Misye di, si w pa gen yon drapo nan men w, ble e wouj, dabò, fò gen yon drapo nwa, yon drapo Toussaint Louverture a nan men w, enben, misye te fizye nèg yo. E se la ke lè Leclerc rantre, li di, ah, Dessalines se nèg pa nou an, c'est le boucher des Noirs. Donk, li pral pran misye pou foure l nan lame a, men Dessalines pral di an sekrè a jeneral Augustin Clervaux, e li pral di tou avèk Henri Christophe, nou pral goumen kont blan an, n ap pran pòz nou se zanmi l, men nou pral anbrase l pou nou kapab toufe l pi byen, paske nou pral kreye yon patri, nou pral kreye yon peyi ki rele Ayiti. E nou pral ba l non Endyen yo. E se la ke jisteman, nèg yo vin ekri yon seri de tenten sou Desalin. Lè yo wè Desalin kraze blan an, paske Rochambeau te yon nèg ki te tèlman mechan, lè misye mare nèg nwè nan poto, voye chyen. Misye te menm voye al achte chyen Kiba. Al chèche chyen Kiba. Vin devore nou. E yo devore nèg nwè a. Lè chyen yo konn pè, lè yo rive devan moun yo, yo di kèt moun yo gen lè gen zonbi sou yo, gen lwa sou yo, bagay sa yo. Chyen yo pa vle manje yo, yo tire sou yo, oubyen yo rale kouto, yo koupe gagann moun nan, e lè san an soti, chyen vire, vire sou yo, chyen manje yo. E Desalin pral di. Oubyen yo antere yo tou vivan, mete siwo sou tèt yo. Egzakteman. Yo te fè anpil de krim. E blan te make non l sou do w tou. Li make non l sou ou, li make Giyom. Giyom de Giyom. Donk, mentnan, e la, nèg nwa a di, li menm, pa gen kesyon bagay konsa k ap fèt pyès, li pral pran endepandans li. E se vre ke Desalin te, o debi, te gen de pwoblèm avèk anpil nèg nwè ki te prefere se blan k dirije yo. E Desalin pral kreye yon patri avèk lòt endepandantis yo, des mulâtres et des noirs, yo pral kreye yon sèl patri, la patrie dessalinienne, la patrie haïtienne. Yo pral kreye yon sivilizasyon tou. Dakò. Men fò n presize, nan tout nan listwa de tout pèp, toujou gen de kolabo, de zòm ki kanpe kont yon nasyon, k ap kolabore avèk blan, ou konn sa. Absoliman, patou, patou. Men fò m di w ke epòk esklav la, nèg yo pa t konprann, an 1804, kòman nou fè reyini Gonayiv pou yo wè se yon pakèt bann nèg nwè avèk de twa milat, menm milat la yo pa t vle, yo di milat pa ka dirije yo, epi nèg nwè pa ka dirije, se blan ki ka fè yon peyi mache. E nèg yo te sezi, yo wè ke nèg yo kreye yon patri. Desalin di pou dabò n ap kreye yon fò nan chak vil, nan chak kote n ap mete yon, n ap bati yon fò. Epi Desalin avèk lòt nèg ki t ap dirije yo, lòt dirijan yo, yo di yo pral anpeche sètènman ke blan tounen. E se la pral gen Lewa Kristòf ki pral fonde Sitadèl, misye pral mete apeprè 50 chato dans le Nord et l'Artibonite, e ki pa t kanmarad chato ke blan te genyen an. E ou pral jwenn, pa egzanp, dans le Sud, menm mouvman pral fèt, e le général Bourgelat, qui va devenir youn nan responsab peyi a, li pral fè yon chato ekstraòdinè tou, y compris à Saint-Louis du Sud, chato a la toujou, menm si yo pa restore l, men gen anpil travay ki te fèt nan tout kwen peyi a. Gen yon chato ki te la nan Pòtoprens, avèk, pa egzanp, Fort Jacques, ki la toujou, e nou te fè anpil. Kiyès ki te fè Fò Jak la? Desalin, Alexandre Pétion. Alexandre Pétion. Donk, ou gen anpil bagay ki te la, e gen le Fort Jacques et Alexandre ki nan mòn nan. E la, y ap gade lanmè a. E nenpòt ki lè blan vini, y ap met zam sou li. E l'armée d'Haïti était très puissante. Se pa kado yo te fè kado endepandans lan, se ak zam, ak yon lame ke nou te monte, e nou te mete moun sa yo deyò, e nou di ke lame sa a pral libere tout Amerik Latin nan. E se la ou pral jwenn ke Simon Bolivar pral vin chache èd li, e nou deside kounye a avèk lame nèg la pou nou libere tout Lamerik Latin, du Venezuela à l'Argentine. E answit nou mennen lòt batay, lòt goumen pou nou te pèmèt ke peyi sa a mache e nou fonde yon nasyon. Desalin fè 2 zan, men Desalin kreye yon nasyon pou omwen 20 000 an. Dakò, de 1804 a 1843, pou rive nan la chute de Boyer, ki mansonj istorik nou ka note? Bon, nòmalman yo te di Alexandre Pétion, ki ranplase Desalin, yo di misye se, yo ekri nan liv istwa Dayiti yo, JC Dorsainville ekri, a, yo te rele misye Madmwazèl Pétion. Manti, manti, manti. Misye te gen, dayè Alexandre Pétion, fò m di w ke misye te gen yon metrès, ki fanm misye a, li te rele Pauline Bonaparte, e te ti sè Napoléon Bonaparte. Manmzèl te vin gwòs pou li, li jete timoun nan. Ki fè timoun nan pa t rele Pétion. E apre sa, misye pran Jouthe Lachenaie, yon fanm Akayè, ki te vann tout afè l, menm tè l vann, pou voye chache bato, zam, pou te voye kanno pou n te fè endepandans. Yon kokennchenn fanm, yo pa ekri anyen sou li tou, disityèm manti, yo bay anpil manti sou Jouthe Lachenaie, yo di prezidan an te masisi, yo di madanm misye te bouzen. Manti, manti, manti. E Alexandre Pétion te gen 3 pitit avèk madanm ni, e misye, sa k fè yo di ke misye te gen lè gason l te renmen, paske lè yo fè reyinyon devan Desalin, yo di ke anpil milat te di, nou pral tiye blan yo pou n ka vòlè tè yo. Alexandre Pétion pa t dakò. Alexandre Pétion di non, m pa pral itilize zam m masakre moun. Nou ka arete nèg yo, nou voye nan bato, nou voye yo nan peyi yo tounen. Men nou pa ka pran peyi a pou n vide san ladan l, touye moun. E yo te touye bòpè misye, papa fanm misye a ki rele Jouthe Lachenaie, li pa t dakò. E se la ke gen yon flannè ki te kòmandan Okay, yo rele misye Etienne Élie Gérin. Etienne pral di, misye genlè se yon fanm li ye. Ki misye ap vin, se misye ap vin rakonte tenten la, l ap rakonte radòt, l ap pale tankou fanm. E la, blan kenbe sa, yo te gen yon konsil fransè ki vin rantre isi a, ki ekri, ki di genlè Pétion se yon fanm li te ye, paske nan reyinyon, Etienne Élie Gérin te di sa. E manti. Dayè, lagè pral pete, Etienne Élie Gérin, Pétion pral goumen avè l, li monte, lè l rive Okay, li goumen avèk misye, e Etienne Élie Gérin, lè yo pral pran li, li te tire tèt li. Bon, alò la, se yon manti yo te fè sou Pétion, et qui était un homme de guerre, un homme, un général qui gagnait beaucoup de guerres et qui a été brillant lors de, ke yo nonmen misye, Dessalines te nonmen misye kòmandan de Port-au-Prince. Ok, ban nou rive la. Èske tout listwa mansyone ke se li menm ki tiye Dessalines? Sa pa yon mansonj istorik, non sa? Bon, non, misye te kòmandan Port-au-Prince, yo lage bagay la sou do l. Men nòmalman, moun ki te touye Dessalines nan, se te Jean-Baptiste Yayou. E lè misye soti Okay, paske Dessalines te di li p ap kenbe Kongo bò kote l, paske anpil Kongo pa vle nèg nwè dirije yo, li voye yo Okay. E lè yo rive Okay, y al vòlè tè, y al biten pran tè, milat yo di, pa kesyon pou n bay tè, n separe tè n a nèg Kongo. E nèg yo fè yon mouvman, lame a sot anba a apye, yo monte Pòtoprens, yo vin touye Dessalines. E gen tout yon pakèt istwa ke lè Dessalines rive la. M wè lèt ke Pétion te adrese a lenperatris. Wi, li ekri enperatris. Li andose responsabilite, li di w li pa konnen se li ki touye l. Wi, Alexandre Pétion te ekri, te di, antanke kòmandan, li pa t dakò jisteman yon seri de krim ki t ap fèt la. Sa se si. Paske misye te andose kesyon an. Men o depa, Alexandre Pétion te plase kòm etan yon nèg ki kòmandan lavil, yo mete l sou do l paske yo di misye te dwe defann pou sa pa rive Desalin. Men lè Desalin sot Okap, misye rantre avèk yon lame soti Okap avèk Latibonit, misye rantre la sou Pòtoprens, lè misye rive la nan Pon Wouj, nèg yo pran kouri, yo kite Desalin pou kò l avèk Charlotin Marcadieu ki te yon milat e ki vlope Desalin, e se li ki te pran tout bal yo. Desalin soti vivan, l ale nan katedral kote ke l te gen randevou avèk Corneille Brel e le père Lequin. Se de nèg sa yo, de monpè sa yo ki t ap tann li, ba l yon randevou, reyinyon, e yo di Pétion t ap vini. Pétion pa vini vre. Lè Desalin rive, yo ba misye bon bagay, paraît-il, men malerezman, bagay la pa t eklate nan men l, li pa t byen òganize l pou l vin la, e se la ke pandan misye chita, gen Yayou k ba l yon kout mato nan tèt, li tonbe. Epi apre sa, yo tire l, yo ranmase l, yo trennen l, mennen l Pon Wouj. Sa se ankò dokiman ki ekri ke nou rive jwenn reyalite sur la mort de Dessalines, sa k te pase. Sa se youn nan pami les faits. Pami les faits, pami les faits. Dakò. Paske gen plizyè lòt. Absoliman. Men ankò ki merite eklèsi. Gen anpil non-di, gen anpil non-di, gen anpil manti tou. E pou manti yo, se ke, Men pa egzanp, Pon Wouj la se yon mansonj. Wi, Pon Wouj se yon mansonj. Li pa mouri la. Li pa mouri Pon Wouj. Li pa mouri Pon Wouj. Misye mouri nan Sen Katedral. Ok, men gen yon lòt vèsyon ki di li mouri lakay Pétion, e la yo anpwazonnen l. Non, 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 li pa, non. Kote w wè ministè afè sosyal? Wi, sa se moun ki rapòte l apre, paske fò m di w ke gen de istwa, gen yon istwa ke milat yo ekri, e gen yon istwa ke nèg nwè ekri. E nèg milat yo, yo sal nèg nwè yo tou, menm jan a blan. E nèg nwè yo tou, lè yo kòmanse ekri istwa yo, tankou Placide David, ikonpri, bon, lè w gen nèg tankou Chrysostome Laventure, ou vin gen de nèg tankou Ghislain Dorsainville, les Frères d'instruction chrétienne, monpè yo kraze mouvman sa, yo ekri de bagay sou nou. Men il faut rechercher les documents, chacher au fur et à mesure sa k te ekri à l'époque, san konte les journalistes ki te fè des reportages, e gen anpil dokiman ke m jwenn mwen menm nan Smithsonian, ke m jwenn nan libreri de Pittsburgh, ki ekri sou Ayiti, ke anpil jounalis te ekri des reportages e ki ba ou tou reyalite sa k te pase nan epòk la. Dakò. N ap pran de 1843 a 1915. Avan ke w rive an 1843, gon diznevyèm pwen ke nou ka abòde avè w, se sètènman ou gen, ou te pale m de Bwaye. Bwaye, yo bay manti, manti sou li. Nèg yo di w Bwaye te yon obskirantis. Se manti, manti, e plizyè fwa manti. Bwaye se youn nan nèg ki te pi briyan. E dayè, li te pran Toussaint Louverture kòm modèl li. Bwaye monte kòm prezidan, li fè peyi a tounen yon sèl. Lè sa, Okay te gen Beaujolais ap dirije, ou gen Jeremi, te gen Jean-Baptiste Gaumont, ou gen Okap, ou te gen Wa Christophe k ap dirije, e tout le Nord et l'Artibonite, e ou gen a Santo Domingo, te gen Núñez de Cáceres. E misye monte yon lame, misye anvayi tout kote nèt, e misye fè peyi a tounen yon sèl. E panyòl yo pa t janm fè wout pou Dominiken. Se Bwaye k al fè wout pou yo, pou konekte Dominikani avèk rès peyi a. E yo di w ke Bwaye te fèmen inivèsite yo, e pa vre, paske Bwaye rantre lè gen monpè ki te Santo Domingo yo, ki di aba les Haïtiens, ki manifeste kont Ayisyen yo, e gen yon mouvman zam, ensireksyon kont Bwaye. Bwaye di piske bagay la soti nan inivèsite a, li fèmen l, li monte yon lòt inivèsite ki rele Académie Haïtienne. Premye inivèsite deta Dayiti nou te genyen, se Bwaye ki te monte l. E li monte li fè yon zòn kanpis. Kanpis sa te soti kote w wè ansyen, kote w wè bò palè a, ou gen sa yo rele kazèn Desalin, epi li te pran zòn fakilte de dwa, li desann, li pran zòn lopital, epi tout zòn sa nèt te fèmen pou yon kanpis inivèsitè ki te rele Académie Haïtienne. E Bwaye te ankouraje e sa rele woman, lekti, ekriti, les cénacles littéraires nan tout peyi a nèt. Se pa sèlman afè lame li te okipe, men afè briyans. Alò, evidaman, Bwaye te siyen yon akò lè misye wè ke gen yon bagay ki rele an Frans, ki la Sainte Alliance. La Sainte Alliance, tout blan yo met tèt yo ansanm pou vin atake Ayiti militèman. E la, nou pral anfas Langletè, Lalmay, le Portugal, Lespay, Lafrans, yo fè bato yo ba yon Fransè dirije, le baron de Mackau. E nèg yo ap rantre vin atake Ayiti. E se la ke Bwaye pral siyen yon kontra avèk yon nèg ki te gen avèk li, pral siyen yon kontra, li di li menm, li vle, menm jan ke nèg yo negosye avèk George Washington pou yo negosye endepandans lan, Etazini ap peye Langletè yon kòb la pou rekonèt endepandans selon le traité de Versailles, li menm li pare tou pou li peye sa yo rele yon endemnite, bagay ki te kòmanse depi sou Pétion, e nèg yo vini pou peye endemnite a. Men blan fransè. Men gen moun ki wè sa kòm yon anomali, wi, nan istwa nou. Wi, nou pa ka bat yo epi yo fè n peye ankò. Non, non, paske la loi de l'époque, se ke nèg yo te mande, si w sezi yon peyi, ou pa vle lagè fèt, fò w peye pou li. Tankou Napoléon te rantre, yo vin fòme la Sainte Alliance, poukisa? Napoléon pran Strasbourg, li pran yon pakèt tè nan men Lalmay, e nèg yo di, bon, ok, on va faire la paix, mais vous allez payer. Et les Français avaient à payer des millions et des millions, près de 150 millions ke l te gen pou l te peye pou tè ke l te sezi yo, ou sezi li, ou genyen, se vre, men kounye a la, pou n fè lapè, ou pa vle lagè a kontinye, w ap peye. Il a accepté et les États-Unis ont accepté aussi. Nèg yo di Angletè, n ap peye yon endemnite, non pa pou Leta, paske se pa pou tè Leta, n ap kenbe endemnite, paske anpil blan nou met deyò ki te gen byen yo la, nou ba w yon kòb, w a remèt mesye yo, epi flanke nou lapè nou. E sa, Ayiti te fè menm bagay la, pou evite une guerre de reconquête, nou aplike lwa sa k te gen depi lepòk, e la loi de l'indemnité. E se vre ke Lafrans te, li menm, yo pa di laverite a tou, Lafrans te fè yon tenten, piske lè sa a, Boyer te di li menm l ap peye an kesyon de 3 pousan. E lè yo voye pa premye fakti ban nou, Fransè di non, w ap peye nou prè de 30 pousan. E vin gen yon goumen, e lè sa a Boyer te di, m p ap peye ankò, n ap fè lagè. E sa, nou an 1830, et on était prêt à faire la guerre. E lè sa a, nou posede la Dominikani, nou posede yon teritwa pwisan, et on était prêt à faire la guerre. E Fransè te fè bak, yo te yon ti jan fèb. Yo di, si al Ayiti, y ap pèdi, paske an Ayiti, il y avait une armée forte, e lajan te fò tou, paske Ayiti te rantre apeprè 25 milyon chak ane, e avèk la Dominikani, nou te gen mwayen pou nou te rantre apeprè 5, le double de kòb ke nou te voye an kafe, koton, kakao. Alò, kisa Fransè yo te fè? Yo pa bay laverite, yo te ban nou yon anbargo, yo di Ameriken, met anbargo, pa achte nan men Ayisyen yo. E Fransè yo tou di, yo p ap achte kafe, kakao, e lè nou bato nou rive nan lanmè, yo goumen avè yo, tire sou bato a, gen anpil bagay ki koule. Men dakò, n ap retounen sou anbargo sa. Antretan, n ap raple w sur Radio Téléstorm, chaîne 2, 106.5. Pa bliye nou live sur YouTube. Alò, m envite nou, tout fanatik Blocus yo, pou abòne ak chanèl nou an ki se Blocus. Envite n jodi an, n ap raple li, se lekriven, listoryen Ady Jean Gardy. Avèk li, byen antandi, n ap analize les mensonges historiques de notre histoire, bien entendu. Evidaman, wi. Epi, lè nou retounen, Ady, nou pral gade plizyè lòt kesyon ansanm avèk Ady. N ap retounen sou anbargo sa. E n ap pral pase de lòt dat, de 1915 à aujourd'hui, lòt mansonj istorik, epi lòt kesyon, poukisa nou te laisser aux vaincus d'écrire notre histoire? Eh bien, merci de votre fidélité. Ne zappez pas, hein, vous avez fait un excellent choix. C'est l'heure de la pause commerciale. N ap retounen tout de suite après. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. N ap raple w sur Radio Téléstorm, chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la tolérance, de l'élégance et de l'éloquence. Nous sommes également live sur YouTube. Alò, e m envite tout zanmi e Blocus yo pou yo abòne avèk chanèl nou an ki se Blocus, le meilleur channel, le channel de l'intelligence, menm si nou wè des centaines de channel ap releye emisyon Blocus yo, men le vrai, l'authentique channel, pardon, se Blocus. Alò, m envite nou abòne avèk chanèl sa. Et d'aucuns affirment que l'histoire d'Haïti mérite d'être réécrite en raison du fait qu'elle est bourrée de mensonges, de haine, d'injures et contre les héros de Vertières notamment. Alò, kesyon sa, pou nou gade idantifye mansonj yo e envite nou, n ap raple li, se listoryen, ekriven e ansyen minis de la kominikasyon Ady Jean Gardy. Avèk li, n ap abòde kesyon sa. Toutalè, e ou pral gen posibilite pou kapab entèveni nan deba sa. Jodi an, liy entènasyonal lan disponib, 954 214 38 14 pou zanmi nou ki aletranje, byen antandi, 954 214 38 14. Sepandan, pou zanmi nou ki nan peyi Dayiti, se yon sèl liy ki disponib, se 38 48 12 48, men se toutalè n ap envite w fè sa. Dans l'intervalle, e w ap pèmèt nou, Ady, pou n swete yon bon zanmi nou, yon bèl demwazèl ki se Laetitia Armand, e la fille de Judith Armand oubyen Judith. Judith Etienne Florestal, si w vle m di l konsa. N ap di w bòn fèt Laetitia Armand, piske jodi a se yon gran jou pou ou menm. Bòn fèt, bòn fèt Laetitia. M swete ke w pa blanchi po w. Dakò. Men n ap kontinye a deba a e a Adi Jan Gardy. Nou pral gade avan poz lan, nou te rive sou anbargo ke fransè yo te enpoze ak Ayiti aprè refi Bwaye, an se ki a trè avèk kantite de kòb nou te gen pou nou te ba yo. Wi, men nou te ka peye l, wi, lè sa a. Nou te ka peye l paske endepandans nou, nou te pran l sou lèzam e an menm tan nou te ka aplike lwa a, nou t ap rive fè fas a li menm. Men se ke blan fransè yo te vini avèk yon trik, yo vini avèk yon, yo eseye pran Ayiti nan pyèj e nou te di nou p ap peye, Bwaye pa peye pandan 10 an. E dayè se aprè 1843 ke nou rekòmanse renegosye avè yo, men Bwaye te gentan sove endepandans nou, paske yo t ap rantre a yon lame etranje, yo t ap gentan pran nou, e jounen jodi a nou t ap menm jan Matinikè, Gwadloupeyen, Giyanè, nou t ap esklav nèg yo, nou t ap krete avè yo, men misye sove endepandans lan, e se yon prezidan ki merite anpil respè, Jean Pierre Boyer. E evidaman, gen madanm misye ki te jwe yon wòl kapital, madanm misye te Jouthe Lachenay, li kite la nan mitan Pòtoprens, sa rele Hôtel de la Patrie, paske Bwaye tou li sove endepandans Ayiti a o nivo mistik, paske l kreye le Grand Orient, e paske fò m di w ke avan, menm epòk le roi Christophe, nou te sou kontwòl Langletè avèk sa rele la franc-maçonnerie anglaise, e nou te sou kontwòl fransè toujou, e jiskaske Bwaye rive, li di fini, nou kreye le Grand Orient d'Haïti, e la, jounen jodi a, lè w rive nan 23, 24, ou pral rive la fête de la Saint-Jean, ebyen misye te enstitiye l kòm gran fèt pou sove lendepandans ayisyèn e sesi spirityèlman. Bon, evidaman, Bwaye gen anpil pwoblèm avèk legliz katolik. E sa legliz katolik te gen avè l? Paske mwen nan mesye lenstriksyon kretyèn yo trè kritik kont Bwaye. Absoliman, absoliman. Fò m di w ke Bwaye li menm gon bagay ki vin, gon lòbèy ki fèt, gen yon gwo kolon, yon nèg ki te pran anpil tè, anpil esklav, ki te monsenyè, yo rele misye Monsenyè de Glory, e Monsenyè de Glory te rantre, Vatikan te voye misye isi a kòm nons apostolik sou Bwaye. E lè misye rantre nan ansyen katedral, prezbitè, misye fè yon reyinyon, dè milye moun vin resevwa l, li fè yon pwosesyon, e misye te fè yon diskou apati de ansyen katedral, li di, Vous devez retourner à la France au nom de Dieu. Dieu vous demande de retourner à la France et de redevenir français. E la, Bwaye te fache anpil, yo te voye lame antoure katedral la, yo te pran Monsenyè de Glory, yo te bat misye byen bat devan foul la, e yo te kanpe pwosesyon an, e Bwaye te voye misye nan yon bato de gè ayisyen, lè l rive nan mitan lanmè, yo fè yon ti vire avè l, lè l rive Lagonav, yo voye l jete nan dlo, yo te nwaye l. E te gen anpil monpè tou ki te mouri. E se sa ki fè ke mesye katolik yo, yo te twouve ke Ayisyen yo vrèman egzajere, swadizan sou Bwaye, yo di yo pral sal memwa Bwaye paske misye te kraze Monseyè. Yo te gen pwoblèm sa avè l. E se lòske kounye a ou gen prezidan Geffrard monte nan peyi a, misye vin siyen yon kontra avèk Konkòda, yo di misye, eben, an nou pale de liv de edikasyon, e nan premye liv ke nèg yo te fè, yo te di ke misye se yon prezidan obskirantis, ce qui était absolument faux. Dakò, n ap rive nan 1915 la, pratikman. Wi, lè w rive nan 1915, men fò m di w ke avan 1915, gen de prezidan ki vin monte, gen de nèg la ki te, yo di w ke yon nèg tankou, yo rakonte nan istwa, nan de liv ki ekri, yo di w ke le prezidan Richer, se te yon nèg ki te katolik, e se yon nèg ki te kwè anpil nan legliz apre Bwaye. Bon, fò m di w ke misye, il n'était pas un libre penseur. Ce qui est encore un mensonge, parce que sa manti, paske prezidan Richer pa t katolik, misye te yon pastè pwotestan. Se yon pastè l te ye, wesleyen. E misye te di ke li pa an afè avèk kesyon fè pawas, fè bagay legliz katolik, misye pa an afè bagay sa yo, e misye te mete yon koukouwouy dèyè vodou, e lè sa peyi a anvayi avèk sa yo rele bandi, chak komin gen bandi, yo pa ka kite moun pase, men peyi a, misye te di li pral livre l bay Bondye antanke pastè pwotestan, e pa t kwè nan legliz katolik. Lè misye fin tonbe, ou vin gen Soulouque monte kòm prezidan, e Soulouque pral vin yon nèg ki defann legliz katolik, li mete anpil pawas, anpil legliz, an twa ka katedral e legliz katolik ou genyen yo, se Soulouque ki te fè yo. E de 15 000 kilomèt kare, Yo pale Soulouk mal anpil, men fò m di w ke blan yo te ale te kite 15 000 kilomèt kare, Soulouk ban nou 27 000 kilomèt kare, l al goumen a Dominiken, li agrandi teritwa peyi a, e li di, bon, lè a rive, lè lè a rive, Ayisyen a fè rès la. E se la ou pral gon prezidan ki rele Tirésias Simon Sam, lè misye reyini avèk Ulysse Heureau, prezidan Lili Sendomeng, y al chita Jakmèl, yo siyen yon kontra e Ayisyen te peye ankò. Ayisyen te peye yon endemnite pou l di l gen dwa pou gen rès tè sa yo, tankou Las Karobas, Los Palis, etsetera, etsetera. E menm Ench, Dominiken te di e pou yo l ye, men se pa vre, paske se pou nou, se pou Ayisyen. E apati de Mirbalè, Ench, epi lè w kite Mibalè, ou rantre dirèkteman nan zòn Ti Rivyè Latibonit, enben, nou te mennen yon rezistans, e la chaîne des Matheux, la chaîne des Carreaux, nou pèmèt ke tè e ke Soulouk te ban nou yo, nou te konsolide l. E nou te. Donk, an klè, e sipèfisi n gen la jodi a, pa t li n te gen lontan. Ah non, ti bagay piti, ti bagay raz. Se Ayisyen ki agrandi l. Paske pa bliye ke Bwaye, li te gentan li menm pran avèk Núñez de Cáceres, li pran tout Dominikani pou li, donk pou yon sèl peyi. Nou te gen prè de 100 000 kilomèt kare pou nou jere. Men lè Dominiken vin goumen avèk Ayisyen, poukisa? Paske se yon gè sivil li ye. Atansyon, se yon gè sivil. Paske lè Bwaye tonbe, gen yon pakèt, Rivyè Era mete yon pakèt jeneral ayisyen sou lis pou yo sezi tè yo, fizye yo, e nèg yo travèse Sendomeng, yo kreye yon lòt patri, ki la patrie dominicaine, e yo mete yon fwontyè, e yo di, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab vin pile l. E se la ke Rivyè Era va perdre la guerre. E menm Dominiken rekonèt ke yon ti Ayisyen, nèg Aken, yo te rele msye David Saint-Preux, ki te vin kòmandan non sèlman de Santo Domingo, men David Saint-Preux te le député de Santo Domingo, e sou Rivyè Era, e nèg sa yo te goumen anpil pou ke Rivyè Era pèdi pouvwa, e nou vin genyen de peyi, yon peyi dominiken e yon peyi ayisyen. Donk, lè sa a, yo vin chita, yo di yo p ap rantre sou sa Ayisyen te gentan pran nan lagè avèk Soulouk, yo pèdi li, men yo vle renégocier les indemnités et on a payé comme on l'avait payé aux Français pour éviter que la guerre recommence. Nou pa kite lagè kòmanse, e à la fin du 19e siècle, avèk Tirésias Simon Sam, nou rebati fwontyè la, nou di Dominiken, men sa k pou li. Men sepandan, fò m siyale w ke Dominiken te gentan vann tèt yo, yo vann peyi a plizyè fwa. Yo te vann peyi a, Lespay rantre, Ayisyen mete l deyò. Yo vann tèt yo bay Lafrans, nou met Lafrans deyò. E finalman, yo te vann bay tèt yo bay Ameriken. E se la ke Ameriken pral pèdi premye gwo batay entènasyonal li, Ayisyen mete l deyò tou. E nou vin di, oke, fwa sa a, n ap siyen yon kontra. E pou n, premyèman, Dominiken, nou ba w endepandans ou, men bidjè w, lajan pou peye anplwaye leta yo, se nou k ap ba ou l. Donk, se Ayisyen ki te peye, fè bidjè, peye Dominiken, pou Dominiken yo, pandan yon ti tan. Epi, dezyèmman, fwontyè a, pa rantre ladan l, Ayisyen gen 27 000 kilomèt kare, kenbe rès afè w ki te pou panyòl yo. E se la ke nou pral dirije yon peyi yon lòt jan, e Ayisyen pral fè peyi a mache, e nou pral gen anpil lajan. E gen yon nèg tankou prezidan Salomon ki pral fè peyi a vin trè trè rich, e gen anpil Dominiken ki pral rantre isit vin lekòl e jwenn lajan, e lè sa nou tèlman gen kòb, nou te ka prete yo, bay Dominiken lajan pou fè peyi yo mache. E nou te, avèk prezidan Ulysse Heureau, resiyen kontra sa a jiska lokipasyon amerikèn de 1915. Paske lè ou gen yon nèg te Pèda, Pèda te vin prezidan, Davilma Théodore monte prezidan, misye te gen yon fanm li rele Rosalita Levy, yon panyòl dominikèn ki te madanm misye, epi se lè sa a misye di Ayisyen pral kòmanse rekoupe kann. E Ameriken vin fè anpil izin kann, 1915, epi nou kòmanse ap travèse, ce qui était encore une erreur et une bêtise. E se la ke kounye a la, peyi a, yo pral retrase, Ameriken pral retrase fwontyè, li pral kreye yon seri de pwoblèm de 27 000, nou pase a 25 000, epi gen Trujillo ki pral nan lèzane 30 fè yon masak pou l wè si a repran tè sou Ayisyen, men li pa t reyisi, menm si pa t gen lagè, men Sténio Vincent te goumen pou ke nou kenbe teritwa nou an a 27 000 kilomèt kare. E se vre ke Ayiti te rich lè sa a, nou te mande pou moun vin travay, paske tu sais, à l'époque, ce que les Haïtiens disaient à la fin du 19e siècle, le pays n'est pas encore assez riche et on est en train de rater la révolution industrielle parce qu'il n'y a pas assez de personnes. Nous étions 1 million e nou te di lè sa a, nou bezwen moun. Paske nou tèlman gen lajan, nou tèlman gen travay, nou voye chache pran dabò Siryen, Arab, yo Libanè, yo debake nan peyi a, Matinikè, Gwadloupeyen, Ameriken nwa, yo tout vin la paske Ayiti était le pays de la liberté. Se sa l siyifi, pays de la liberté, peyi sètènman vivre libre ou mourir. E se la ke nou pral rive an 1915, e apati de la, ou pral genyen de moun ki pral fè peyi sa mache yon lòt jan, ou pral gen Sud Dartiguenave ki monte, e gen anpil manti yo te fè tou. Se ke an 1915, yo di Dartiguenave te gen kòb nan men l pou l peye moun. Non, Ameriken t al labank, yo pran lajan labank lan, y al kreye lajan ke nou te genyen. Se lè yo debake an 1915. Avan, avan. Avan, ok. Avan, Ameriken debake dabò an 1912. Yo te di, bon, kòman yon peyi nèg nwè fè gen kòb konsa, nèg yo gen lajan konsa? Epi yo voye Marines yo, yo atake lannuit, yo rantre nan Bisantnè, yo atake bank santral, epi nèg yo pran tout lajan ke nou te genyen, y compris la couronne de Soulouque ki te anndan. Te gen dyaman, te gen lò, te gen anpil bagay, lajan, nèg yo pran li, y al lakay yo. E se lè sa yo pral kreye yon bank ki rele City Bank. E fò m di w tou ke Ayisyen vin mande, te gen yon anbasadè nou voye laba ki rele Saint-Ménos. Saint-Ménos di, remèt lajan! Vous devez remettre l'argent! Men nèg yo di non, pa kesyon, epi se lè sa yo pral diskite pou vin fè okipasyon amerikèn, yo pran peyi a nèt, yo di nou fèmen bouch nou, n ap pran peyi a. Men yo di ke se Sud Dartiguenave ki pral dirije. Malerezman, Sud Dartiguenave, yo bloke lajan l. Yo di yo p ap peye 5 kòb, e misye, jiskaske l kite pouvwa a, Dartiguenave pa t janm peye okenn lajan, e nou pèdi kòb, nou pèdi mwayen, e nou pa ka dirije avèk pwòp mwayen pa nou. Men gen yon ti flannè ki te rele Charlemagne Péralte, misye pral mennen yon lagè, e misye La guerre des Cacos. La guerre des Cacos, pou sèt fwa si pèmèt ke nou goumen pou jiskaske nou jwenn endepandans. Alò, le 18 mai 1918, gen anpil manti k ap fèt. Yo te di ke bon, fòk Ayiti resevwa drapo ameriken. Nèg yo fè yon reyinyon Akayè, yo di se drapo pa yo genyen, ble e wouj. 18 me 1918. E lè sa a, Sténio Vincent ale ak 18 moun. E an 1929, lè eleksyon pral fèt, e misye vin kandida, misye monte prezidan Dayiti. E se la ke misye pral goumen pou Ameriken kite peyi a an 1934. E se vre ke misye pral rete sou pouvwa a. Te gen yon konpayèl misye ki te chita sou menm ban avè l, li se Pétion. Misye di, bon, oke, li pral fè eleksyon. E se nèg sa k monte, yo te rele misye Élie Lescot. E lè Élie Lescot monte, li pral mennen yon politik, yon politik koulè. Paske gen anpil nèg nwè depi w te, gen anpil nèg nwè ki pa ka jwenn djòb. C'était le mulatrisme qui dominait à l'époque. Wi, anpil nèg nwè pa ka jwenn djòb. E depi w te milat sèlman, w te klè, ou te soti menm Fondèblan, oubyen w te soti nan Kazal, ou jwenn djòb, paske w sanble ak blan. E nèg nwè kòmanse revòlte. E se la ke yon nèg tankou yon nèg Latibonit, yon nèg ki te rele soti Vèrèt, Dumarsais Estimé, li pral nan eleksyon pou l di li pral retire bagay sa, e misye pral monte sou pouvwa, li vin prezidan, e se la ke manti sa a pral kòmanse elimine, paske misye di ke frè lenstriksyon kretyèn, y ap ba yo tè, y ap ba yo mwayen pou yo dirije, e pou yo fè lekòl pou nou, e il fo ke kounye a gen lòt liv, e se la ke Sténio Vincent pral rantre nan sa yo rele la réforme d'Artigues. La réforme d'Artigues ki pral kòmanse ekri de liv pou Ayisyen yo e fè nou konnen istwa nou pi byen. E se la ke w jwenn nèg tankou Placide David, misye kòmanse ekri istwa Dayiti, moun kòmanse, misye peye lajan, li fè konkou pou nèg ekri sou istwa, e bagay yo kòmanse chanje, e misye lanse jounal tou, tankou Ayiti Jounal, ki te jounal pa l, e te gen yon pati rezève a listwa Dayiti pou fè n konnen ke sa yo ekri sou nou an se manti, il faut que nou restore laverite. M kwè nou pral pran 1957 pou rive jodi an. A wi, apati de 1957, ou vin gen yon nèg tankou François Duvalier monte. François Duvalier li menm, li di l ap kontinye yon moun tankou Dumarsais Estimé. Avec le mouvement des griots. Avec le mouvement des griots, paske misye di w li menm ke li kwè anpil nan afè griyo, le retour à l'Afrique, il faut comprendre et reconnaître l'Afrique. Men se vre ke misye vin mete anpil anbasadè ayisyen ale an Afrik, misye ap ekri lòt liv, misye monte, sa rele te gen bureau d'ethnologie, e te gen anpil milat ki te avèk Duvalier, gen anpil milat tou ki te kwè il faut le retour à l'identité nègre, tankou Jacques Roumain ki te direktè biwo etnoloji. E nèg yo te travay anpil, yon moun tankou Carl Bois, E nèg yo te goumen anpil, menm an favè de sa yo rele mouvman nèg Griyo a. Men malerezman, Duvalier vin enstore yon sistèm de diktati, li monte Fò Dimanch, kote gen milat, gen nèg nwè ki mouri anndan an pou gremesi. E se la ke Jean-Claude Duvalier pral vin prezidan, misye di li menm, li pa dakò avèk jan papa l t ap dirije a, li pral rantre nan lòt sistèm, li di ke afè mouvman lè griyo a, li pa kwè ladan l, la suprématie du pouvoir noir, sa se yon manti, li pa kwè ladan l, e misye pral marye a Michelle Bennett, li pral rantre nan yon faz kote ke misye pèmèt ke alafwa, menm epòk Lesko, te gen anpil milat ki te gen pouvwa, misye pral ranmase lajan, li pral kreye biznis ba nèg sa yo plis, e misye pa ankouraje sa yo rele la classe moyenne pou ta genyen, si w vle, travay ki fèt nan sa, jiskaske klas mwayèn nan leve kanpe an 1986, yo ranvèse misye. Donk, an klè, duvalierisme lan, li pa t menm bagay avèk jean-claudisme lan. Ah non, c'était différent. Le duvalierisme croyait dans beaucoup de choses. Par exemple, l'identité religieuse, li te kwè anpil nan afè de koulè, li te kwè anpil nan afè griyo, e li te kwè tou nan leta pwovidans. Nan leta pwovidans, sa vle di ke leta kreye lekòl, leta fè lopital, leta pèmèt ke moun yo achte nan magazen leta. Alò ke Jean-Claude Duvalier te kwè li menm nan sa yo rele liberalite, liberalis, sa vle di ke bay sektè prive a tout bagay, epi nèg nwè ap gade l. E li pa kreye lòt sistèm pou ke ni milat, ni nèg nwè te jwenn posibilite pou kreye biznis, kreye endistri, e se yon sèl gwoup k ap mache. E byen antandi, la a, ou vin rantre nan sa yo rele leta liberal, e ou vin jwenn de bank ki vin fèt nan peyi a, de bank prive ki monte to denterè a tèlman elve ke nèg nwè a klas mwayèn pa kapab jwenn sa yo rele kredi pou kreye lòt biznis. Apati de sa w di la, apati de chema ke w prezante nou la, e kòman nou pral réécrire notre histoire, Ady? Il faut d'abord faire trois choses. La première, c'est que d'abord, fò nou fè efò pou nou rejwenn istwa. Se fò gen de gwoup moun ki di, monchè, menm jan w sot fè l talè a, e ann ale ekri sou peryòd 1492 a 1625. Peryòd espanyòl la, gen moun ki ka ekri sou yo, e bon, Leta ka ede, yon Leta serye k ap vin, lè m di ede a, se vin lanse de konkou, mande moun yo travay, fè rechèch sou sa, e mete lajan deyò pou finanse travay ke ti mesye yo ka fè pou jwenn rechèch sur les périodes 1625, 19, à Toussaint Louverture, à 1804, 1804 à 1915, 1915 à nos jours. E la, ou pral kòmanse sène istwa yon lòt jan. E dezyèmman, fòk ta gen yon refòm lekòl. Paske blan franse te fè nou yon gwo mal. An 1982, yo rankontre a Jean-Claude Duvalier avèk Valéry Giscard d'Estaing. Yo di Ayisyen pi fò pase yo. Ayisyen tèlman fò ke mesye afriken yo pa vle blan franse vin fè lekòl pou yo. Yo mande pwofesè ayisyen al fè lekòl pou yo nan mòn. E se la ke franse di nou, vous devez rentrer maintenant dans l'école fondamentale. Nous allons créer l'IPN, l'Institut Pédagogique National, et vous allez parler seulement le créole. Et la plupart des jeunes, après 25 ans, blan franse kalkile ke Ayisyen pral vin sòt. Yo p ap ka ekri yon lèt, ni an anglè, ni an fransè, ni an espanyòl. Alò ke avan, Ayisyen an, menm lè l al lise, li aprann ekri an anglè, an fransè, an espanyòl, e li pale kouramman nenpòt ki lang. Lè yo rive Nasyonzini, li ka ekri chat Nasyonzini. Donk, kounye a, yo vin rantre yon manti sou nou, yo vin fè n kwè ke swadizan idantite nou se sèlman kreyòl, alò ke l'UNESCO mande pou gen miltilang. Fòk gon refòm edikasyon ki pou pèmèt ke moun yo ka fè rechèch nan diferan lang, anglè, fransè, espanyòl, e ke nou aprann fè respekte nou ankò, pou yo wè ke Ayisyen an li siperyè, pa sèlman siperyè, li siperyè sa ki enferyè yo, li siperyè a moun ki inyoran, e ke nou pa inyoran, nous sommes des êtres brillants. Comme à l'époque de Dartigue, de Fiolet, et également de Dumarsais Estimé, ou gen 7 an primè, 7 an segondè, e lè timoun nan deja nan katriyèm, timoun nan rive nan brevè, li ka pale kouramman nan lang ke l vle a, sitou an fransè, ce qui n'existe plus aujourd'hui. Donk, fò fè yon refòm. E lè sa a, manti ki nan istwa a, w ap chanje l. Lè sa a, w ap ekri l an anglè, an espanyòl, an kreyòl e an fransè. W ap pale kouramman. Twazyèm bagay ki pou fèt tou, fòk gen de senak ki monte, de gwoup ki kreye, ki pou pèmèt ke moun yo resevwa edikasyon e aprann au fur et à mesure comment faire les recherches. Et à partir de là, nou kapab patisipe nan diferan konkou entènasyonal. Mwen, m t al nan konkou, sa gen exactement un an, m ale nan konkou an Frans sur l'histoire des Indiens. J'ai écrit un livre sur l'histoire des Arawaks e m te sezi ke m te gen premye pri. M te kite l ba yo pou yo pibliye l, yo di yo pral pibliye l nan L'Harmattan. Men m pa kwè yo janm fè l. E paske yo twouve ke Ayisyen an, lè l rive yon kote, se Ayisyen ki edike, ki fòme a, li diferan de yo menm. Et c'est là qu'il faut absolument réécrire l'histoire d'Haïti, reformer l'histoire. Sa se youn nan travay ke mwen m ap travay pou li, m ap travay sou sa. Pa gen gwo mwayen, men n ap fè rechèch e yon jou n ap pibliye au fur et à mesure de nouveaux ouvrages sur la vérité dans l'histoire d'Haïti. Èske n toujou rete yon gran pèp, Ady Jean Gardy? Absolument. Absolument, c'est un grand peuple. Ayisyen rete yon gran pèp. Malerezman, nou vin degraba kounye a, paske, comme disait Valéry, toutes les civilisations sont mortelles. Donk, sivilizasyon pa n nan, pou l pa mouri, fòk nou batay kounye a pou n ba l bon jan sewòm, pou l reviv e pou pèmèt ke demen nou gen lòt dirijan e ke demen nou gen lòt moun k ap dirije lekòl e ke nou gen lòt fòmasyon e ke nou kab rive kounye a pou nou pèmèt ke istwa a chita sou la vérité et non pas sur le mensonge, paske se yon gran pèp ki pèmèt ke anpil lòt peyi vin lib, se yon gran pèp ki pèmèt ke anpil refòm fèt, men gen travay pou nou fè jounen jodi a pou nou vin yon peyi rich, pou nou vin yon peyi pwospè e nou mache selon l'hymne national d'Haïti, sa vle di pour le pays, pour la patrie, bèchon joyeux. Dakò, e partagez-vous dans l'idée selon laquelle, Ady, se dènyè kesyon, paske nou pral kòmanse resevwa apèl yo, l'idée selon laquelle Ayiti ap vin yon grande nation, èske bagay sa se yon vœu pieux oubyen se de... Non, ce n'est pas. Se pa yon vœu pieux, sa? Non, ce n'est pas un vœu pieux. Ban m di w ke nou pase 400 zan, nou pase 400 zan esklav. Nou pa t konnen ke yon jou nou te ka libere tèt nou. Epi gen yon jenn gason ki rele Toussaint Louverture ki di bagay sa pa posib. Nou pa ka esklav moun pou n ap prèt a moun. Nou pa ka domestik a moun. Donk, se yon nèg ki reyini omwen 60 moun. Lè Desalin pral fè endepandans lan tou, li reyini kèlke moun. Ou pa bezwen anpil non. Lè Jezi Kris te vle chanje lemonn, se yo 12. Yo 12 moun. Mentnan ou ka rive, ou ka gen de trèt, ou ka gen, men sepandan ou kapab reyini e chak moun travay yon domèn. Sa vle di konnen gen k ap prale, gen k ap kite, gen disidan. Absoliman, men tu formes déjà des cénacles, des groupes. Ou fòme yon nèg ki di monchè, men sa m ka fè nan nivo agrikilti, men sa k ta merite fèt o nivo de ekspòtasyon, an tèm de pwodui agrikòl ou, men sa k pou ta fèt tou o nivo labank, e men kijan pou n gen lajan. Paske lè w te gen an mil, lè w rive pa egzanp sou prezidan Salomon, Ayiti te kòmanse chita nan yon sistèm de gè sivil, pa gen mwayen. Misye chita, misye di m pral fè peyi sa vin yon peyi rich. E sa l te fè, l te fè ke Ayisyen yo pote kòb yo menm, yo gen mwayen, epi ofiramezi, paske si w gen 200 dola ke w bay pou gen yon viza jounen jodi a, 200 dola ameriken, oubyen ke w bay pou al pran yon viza nan yon lòt peyi, enben si w mete apeprè yon milyon moun, ou gentan wè konbyen kòb ou fè la, Guillaume? Yon milyon moun, ou gen 200 dola ameriken. Mentnan, si w rive, moun nan ranpli de fòm, li travay, ou pral prete l lajan sa, ou ka prete l 25 mil, 50 mil dola, pou l ka rive fè sa. Ou ka tezorize, ou kòmanse rantre nan sa yo rele yon sistèm ekonomik de kredi, e peyi a pral repran mwayen pou l, o nivo entèn, gen ase lajan, gen ase mwayen pou kapab retire peyi sa nan mizè. Donk, m pa kwè se yon vœu pieux, m pa dezespere ditou, paske nou ka travay yon plan pou peyi sa a vin rich ankò e nou goumen. Vin rich, men pa premyè grand nasyon. E pou, se youn nan grann nasyon nan zòn nan, ke dan la zòn, paske li pa nòmal ke w al travay Dominikani, paske w pran l pou yon gran peyi. Paske Dominiken kapab, jisteman, gade Ayiti pou wè sa. Paske Dominiken an, lè yo koupe dlo, yo koupe limyè, se pou etranje. Donk, Dominiken an pa genyen sa w gen la a. E sa w gen la a kounye a, nou ka retravay l yon lòt jan. E anpil ènmi nou, se anpil ènmi ayisyen an, se ayisyen an li menm. Donk, fò w aprann kijan pou jere tou sa e pou pèmèt ke a lavni, le peyi repran fòm ni e ke nou peyi tounen yon peyi, sa m vle di, yon peyi rich e pwospè. Sa se yon rèv de nos frères et sœurs vivant à l'étranger. Tout rèv yo, yo toujou di, yo espere yon jou pou yo vini nan peyi sa a. Paske de pli an pli, mwen, yo kòmanse konprann nesesite pou yo retounen lakay, paske lakay se lakay. Wi, men lè sa, fòk lakay li menm, li panse yon lòt jan. Ou pa ka gen yon sistèm ki pa kwè nan devlopman, ou pa ka gen yon sistèm ki ret a moun. Pa egzanp, ou pa ka chita, ou di Venezuela m annafè avè w, paske Venezuela ba w gaz, alò ke lò lòt peyi ki di w kraze Venezuela, li pa ba w gaz. Alò, pa Lèzetazini, yo totalman otonòm an tèm de gazolin. E pri a bese. Donk, ou pa ka rive kounye a pa rapò a sa yo rele ALBA, pa rapò a peyi sa yo, pou pa renegosye. Tout est dans la renégociation, e sa pral pèmèt ke Ayiti, yon jou, kapab, yo respekte l, ke Ameriken respekte l, Kanada pral respekte w, rès peyi Amerik Latin yo ap respekte w, e yo pral wè ke se Ayiti ki retounen jan l te dwe ye a, e nou pral pare yon lòt nasyon, menm jan granpè nou te fè yon peyi ke nou menm nou vin la, nou fyè de li, e lè yon nèg k rive laba, yo di, mèsi papa Desalin. M konnen sa se powèm Morisseau Leroy. Li di w mèsi papa Desalin. Lè m rive nan ayewopò a, m ka gade blan nan je, mèsi papa Desalin. Nou jwenn jodi a, fò n kapab kreye yon lòt peyi pou ke nan 50 an, yon Ayisyen kapab di mèsi Ayiti, mèsi paske nou retounen yon peyi rich, yon peyi pwospè, e y ap respekte nou, y ap refize ban nou refi viza, y ap twò kontan nou vini paske yo konnen se yon peyi ki kapab ede yo mache pi byen. San tranzisyon, Balbito, nou pral kòmanse resevwa apèl oditè, telespektatè nou yo an Ayiti, aletranje, entènot nou yo tou, byen antandi. Alò, pou nos amis vivant à l'étranger, nos frères et sœurs k ap chèche lavi aletranje, n ap raple nimewo telefòn yo, se 954 214 38 14 e 954 214 38 14. Epi pou zanmi nou yo ki nan peyi Dayiti, se 38 48 12 48. An klè, jodi a, nou gen sèlman 2 liy ki disponib, youn pou zanmi nou yo ki aletranje, lòt la pou zanmi peyi Dayiti. Men pou zanmi peyi Dayiti yo, n ap toujou fè mande nou, silvouplè, fè n plezi, bese volim radyo ak televizyon ki lakay nou an, si nou vle mesaj nou an pase avèk anpil efikasite. E alò, n ap raple, si w apèn branche, blokis envite nou, e n ap lanse le rapèl, se le lekriven Ady Jean Gardy, se li n genyen kòm envite jodi an nan blokis. Alò, il est aussi historien, c'est l'ancien ministre de la communication. E avèk li, byen antandi, n ap pale de mensonges historiques. Balbito, e n ap raple nimewo telefòn yo ankò, se 38 48 12 48. Epi pou zanmi nou yo ki aletranje, se 954 214 38 14. N ap raple se nimewo sa yo ki disponib pou kapab e patisipe nan blokis. N ap pran premye apèl lan a di. Bonswa. Alo, alo. Bonswa. Bese volim nan pou nou zanmi m. Li fè n pa ka tande w two byen. Ana. Wi, wi, ok, dakò. Alo, bonswa. Bonswa, ann pale. Bonswa, zanmi. Mwen salye istoryen, ekriven, mesye Hardy Jean Gardy. E sa mwen apresye, se avèk veleyite ke li ap retrase lè fè istorik ki genyen isit ann Ayiti e ki kote nou sòti. E se pa yon kesyon vrèman m genyen, men se paske sa fè la dezyèm fwa ke mwen wè nou te envite mesye Hardy Jean Gardy. Èske se two demande si mesye Jean Gardy ta pran chay sa sou tèt li pou l charye l, pote l bay popilasyon an, l te mèt se grenn pa grenn, nan chak grenn lekòl, kòmanse nan primè, pou n ta di n ap bati yon jenerasyon nan 30 an ankò. Si yon timoun jodi a gen 12 an, li nan nivo fondamantal kounye a la, nan 30 an ankò, li ka gentan yon responsab nan peyi a. Èske n pa ta ka kòmanse nan baz sa a pou n ta rekonstitiye tout sa k te pèdi o nivo edikatif jodi a la pou n ta vin gen yon lòt nasyon, yon lòt peyi, yon lòt pèp pa rapò a jan mesye Jean Gardy di l lan, e pou n te ka retounen yon grand nasyon kote n te ye a? Mèsi, se sa sèlman m t ap di. Mèsi anpil Ayiti pou patisipasyon nan blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl. N ap toujou raple nimewo telefòn yo se 38 48 12 48. Pou zanmi nou yo ki aletranje se 954 214 38 14. Ayiti, bonswa. Bonswa, Pierre Richard. Wi, bonswa. Bonswa, Ady Jean Gardy. Mwen kontan anpil. Ou konn sa mwen toujou wè, yo toujou di Ayiti peyi pòv. E m ap gade nan sèl nou genyen, si nou t ap, men, kòman m te ka di sa, eksplwate richès sa yo, nou t ap gen lajan. Aletranje pa gen lalwa, lalwa nou fè l on moman. E tèlman yo ap apouvri nou, oblije, mwen lè yo di yo vin ede m, mwen di manti, se richès mwen yo vin pran. Poukisa mwen gen yon lyen, yo di m Ozetazini zanmi m. Epi se pa vrè ditou, li pa zanmi m vre. Kilè m ap gon chèf deta ki pou di li kase zanmi avèk Ozetazini, ni avèk Lafrans, ni avèk Kanada? Paske m santi, m santi m p ap viv. E m p ap kite tè sa a ladann pou m mouri. E pou m ta vwayaje, m ap yon gwo antreprenè. E m p ap janm al nan peyi blan kòmsi pou m ret pou m travay avèk blan. Mwen menm mwen se pitit pitit Desalin e m p ap janm kite, m p ap janm natiralize lòt nasyon. Mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan blokis. Men fò n ta pote yon presizyon wi sou kesyon ki gen rapò avèk nasyonalite a. Gen de konpatriyòt, gen de zanmi n eksplike yo, kan eksplike m poukisa yo fè chwa sa. Sa pa vle di ke yo kòd lonbrik yo pa marye avèk peyi Dayiti, men sa ka fè yon lòt deba a di kesyon ki gen rapò avèk doub nasyonalite a. Absoliman. Toutafè. Enben, n ap kontinye resevwa lòt apèl. Oditè, telespektatè ak entènot nou yo, n ap raple ou sur le réseau mondial du savoir et de la connaissance, epi n envite ou al abòne avèk chanèl nou an, le chanèl mythique et Blocus. Monte sou YouTube epi ekri Blocus pou kapab abòne avèk chanèl nou an, byen antandi. N ap kontinye resevwa lòt apèl, Balbito, epi n ap di zanmi yo ka voye kesyon nan WhatsApp la tou. E Haïti, bonsoir. Alo. Bonswa, zanmi m. M di bonswa avèk tout istoryen an e ki t ap pale a, men m ap pale, m pa konn si nou tande m non, mwen m tande nou. Nou tande w, tèt pale, nou tande w. Se yon mesaj ke m te fè pase la, paske yon kesyon tou, an, e m vle di ke, èske istoryen an kapab reponn kesyon sa pou mwen, silvouplè? Paske lè m ap gade kòmsi an sans peyi a, kòmsi m ta di konsa l ap mache a, e ou gade pou mwen menm, pou mwen menm, m ta di, kòm m ta di sa, ou gade ou wè peyi a pa vrèman gen yon moun vre, bagay yo la, men pa gen yon moun vre kòmsi ki la, ki ta di konsa pou l pran chaj sa, pou l di bon mwen m ap met tèt mwen devan, bon e lòt yo, lòt moun yo swiv mwen. Pou mwen m ta di ke pa gen yon lidè kòmsi ki vle kòmanse. Mwen ta di non, peyi a se pa sèlman de istwa, peyi a m ta di konsa l malad nan tout zo nèt. M ta vle tou, èske Lèzetazini, wè, èske Lèzetazini pa youn, kòm si ta di konsa, nan youn nan obstak pèp ayisyen ap ki mete tèt li avèk Lafrans, Kanada, kòm ta di konsa, pou rann peyi a avèk yon istwa ki pa bon, kòm si konsa, èske li pa t ap lojik pou kòmsi pou pèp ayisyen an menm, pou yo pran men yo, pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo kapab gen yon lòt istwa, yon lòt kategori istwa. Se lè w gade la, w wè bagay yo melanje nan men nou la. Paske mwen menm, m fèk yon moun fè filo, men w ap gade, m fin lekòl, kòmsi ta di, tèt pa boule tèlman, yon pakèt bagay, kòmsi ta di, kòmsi ta di kwa nèg yo fè nou, kòmsi yo di, de bagay nou pa menm bezwen ki pa menm itil nou. Pami tout sa m sot di yo la, m ta renmen pou istoryen an ban m yon ti esplikasyon. Menm si bagay yo anpil, men w a eseye konprann mwen. Dakò. Yon ti esplikasyon. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Balbito, n ap pran 2 dènye apèl a Blokis, epi n ap di zanmi yo ka voye kesyon yo, adrese kesyon nan WhatsApp la, 37 62 47 95. N ap fini a seri dapèl yo, epi aprè, n ap pran kesyon WhatsApp yo. Haïti, bonsoir. 38 48 12 48, bonsoir. Zanmi an la, Balbito. E bon, enben, n ap pran lòt liy, e n ap pran lòt zanmi, 38 48 12 48 954 214 38 14, epi n kapab adrese kesyon yo nan nimewo WhatsApp lan, ki se 37 62 47 95. Haïti, bonsoir. Pale pli fò, zanmi m tande w trè ba, pale fò. Yon kesyon byen enpòtan pou mwen tande wi, si se yon bèl emisyon konsa. Zanmi m, pale yon ti jan pli fò, m tande w trè ba. Ok. Yon kesyon byen enpòtan pou nou tande. Se se sa k fè nou pa t long rale se pou nou di w mèsi pou emisyon sa a. Souvan, chak fwa ou jwenn avèk de gran istoryen sa yo, de zòm kapab pou fè yo vin esplike pèp ayisyen istwa pèp ayisyen. Se vle di nou santi nou byen chak fwa n ap gade blokis epi n ap tande bèl emisyon sa a. Pou nou di w byen, fòk emisyon sa yo kontinye. Paske souvan, Ayisyen panse pa gen moun ki gen konesans. Men chak fwa emisyon sa yo ap fèt, nou sezi vrèman nou gen dè zòm kapab, dè zòm ki gen konesans, ki pou esplike pèp ayisyen istwa yo, dè zòm ki fè rechèch pou nou. Se di ke nou remèsye. jan Dalby pou si bon emisyon sa a, se ke tout moun ap tande l. E mwen menm tou m t ap tande l Dèlma, mwen felisite w pou bèl emisyon sa a. Mèsi anpil zanmi m pou konpliman yo, mèsi anpil pou felisitasyon yo. Ebyen n ap kontinye, n ap pran le dernier appel Balbito, a blocus 38 48 12 48. Envite n jodi an, n ap raple li se listoryen Ady Jean Gardy, se li n genyen jodi an kòm envite nan blocus. Epi jan n di an, ou kapab adrese kesyon nan WhatsApp lan 37 62 47 95. Ady, ann ale e avèk premyè seri dapèl yo, men ann fini avèk dènye apèl sa a. Bonsoir. Alo, bonswa. Bonsoir mon frère, ann ale. Kesyon m gen pou envite a, èske l pa panse Ayiti se yon peyi se gouvènman yo ki fè peyi a pa ka rive lwen? E bagay la kòmanse depi nan prezidan. Paske w ap wè Ayiti se yon peyi ameriken toujou pran l pou machpye. Depi yo bezwen piye, se li menm. Ayiti se pasaj wout yo pou yo fè kòb. E envit, e kesyon m ap di l, e èske l panse gouvènman yo, moun, prezidan yo pa koupab nan sa k ap pase nan peyi a? Mèsi anpil pou patisipasyon nan blokis. Enben, e ann ale, n ap tann kesyon WhatsApp yo, e 37 62 47 95. Ann ale Ady pou repons yo. La nou gen 5 kesyon ke n ap reponn rapidman. Gen premye zanmi an ki te di ke e èske se pa yon chaj pou popilasyon an e avan 30 an, sitou nouvèl jenerasyon yo, fada gen refòm o nivo edikasyon. Nou di wi, paske gen yon manti ki fèt la, yo di nou ke avèk sèlman kreyòl nou ka rive, non, nou ka aprann nan diferan lang e dwe genyen yon refòm de ledikasyon pou pèmèt ke Ayisyen yo nan 30 an kapab vini a nouvo dè mitan, dè sitwayen kapab, kote ke ou ka rete konsa ou tande gon Ayisyen ki nan tèt l'UNESCO, ou tande gon Ayisyen nan tèt l'OMS, Òganizasyon Mondyal Lasante, ou tande nenpòt ki sistèm ki gen nan Nasyonzini, se Ayisyen k ap dirije l e petèt menm yon jou yon sekretè jeneral Nasyonzini. Men fò fè yon refòm de ledikasyon pou nou rive pi lwen sou baz sa nou konstwi deja depi lontan. E sètènman, nou dwe kòmanse pa ledikasyon. Paske sa k la kounye a, li pa bon. Li pa bon. Dayè, sot gen 2 sètifika ki t ap fèt. Youn ki rive ou fè sètifika lè w fin fè klas ou la, epi ou kontinye jiska katriyèm ane, nèg la ale la, l kontinye, e n ap pèdi tan. Nevyèm ane, katriyèm ane, etsetera. Donk, te gen 2, kounye a, yo vin fon grenn, men sepandan, se poko afè a sa, e il fo absoliman gon refòm de ledikasyon e ke nou fini lekòl pi bonè. Lontan, te konn fè lekòl 7 an primè, a 10 an, 11 an, timoun nan al nan sètifika, ou vin genyen 7 an segondè, 17 an, 18 an, timoun nan fini. Kounye a la, yo tèlman pwolonje bagay la, ou gen 10 an anplis avèk lekòl fondamantal, ki fè ke timoun nan rive an reta, li pa ka itil tèt li ni isit, ni nan peyi etranje. E lè l rive, li pa pale okenn lang serye. Lang kreyòl la, nou pale l nan kay, nou ka kontinye pale l, nou ka aprann li tou. N ap aprann kreyòl, n ap aprann franse, n ap aprann anglè, nou aprann espanyòl. Lè sa a, n ap vini de sitwayen inivèsèl. E nou reponn a misyon nou, a sivilizasyon nou. La, oditè a gen rezon. Gon dezyèm moun ki di ke Ayiti se yon peyi pòv, nou pa kwè se yon peyi pòv, nou vle kite l pòv. E mwen kwè ke, pa egzanp, sèl bon egzanp, si ou nive, ou regle o nivo ekonomik, Ayiti pa pòv jan l pòv jounen jodi a, ou ka kreye kredi e ou ka genyen dè zantreprenè, de moun ki kreye biznis nan peyi a. Ou ka ba yo mwayen pou yo prete kòb e remèt kòb. M sot ba w egzanp, si w gen 1 milyon Ayisyen, 1 milyon, kounye a nou 12 milyon, wi, 12 milyon. Men w gen 1 milyon Ayisyen, a rezon de 200 dola ameriken, an n ta di ke moun sa a ta al dèyè viza ou kwakeseswa, li bay 200 dola, men gen yon fòm ke moun nan ranpli antanke manm, li vin prete yon lajan, li bay 200 dola sèlman. Lè w gen 1 milyon moun, monchè, ou pral rive la apeprè nan 200 milyon dola ameriken ke w pral redistribye nan peyi a pou w fè eksplwatasyon e pwodiksyon. Apati de sa, n ka fè, e nou itilize lapli a tou pou wouze jaden nou nan mòn, e nou gen chèn dè Mathe, nou gen chèn dè Kawo, nou gen dans le sud egalman mòn Briye, nou gen yon pakèt kote, kote ke moun yo ka travay e nou rekalibre kesyon fonsye a, kesyon fons, la kesyon fonsyè, e fè moun yo gen mwayen pou yo kapab travay e nou mete kondisyon pou nou soti nan mizè a. Li posib. E kesyon ke pou nou koupe fache ak lòt peyi, nou pa kwè sa. Se pa sa k manti a, manti a se lè nou kwè ke se lòt peyi yo k pwoblèm. Kanada pa pwoblèm pou ou. Poukisa Kanada devlope jodi a e poukisa jounen Ayiti pa ka devlope? Nou nan peryòd, pa egzanp, fèt sa rele le 23, 24 jen, ou la fête des Saints Papillons, fò m di w Kanada, yo reyini a Mont Royal, yon kote kote gen anpil moun, des milliers de Canadiens ki vini, yo monte yon dife, yo selebre e yo regle afè yo pa rapò a sa. Nou menm nou kòmanse pèdi tradisyon. Fò nou retounen a tradisyon yo e an menm tan nou itilize mwayen n genyen pou peyi a mache san n pa fache ak lòt peyi ki dwe vini pou nou des partenaires. E nou pa peyi k ap ba w lajan, men des partenaires, des partenaires d'Haïti, kote ke nou kab soti nan sa n ye a, dotan pli ke ou gen yon dyaspora ki ekstrèmman enpòtan, gen yon pil bagay ou ka fè la, jounen jodi a, menm konstwi kay. Pa egzanp, li posib ke chinwa yo vin yon peyi rich jodi a paske yo gen yon dyaspora ki pèmèt ke yo konstwi des villes modernes. Nou ka konstwi des villes modernes tou. Nou jwenn sa yo rele counter trade. Leta ayisyen siyen avèk des banques internationales, y compris des banques canadiennes, américaines ou françaises, e ke ou gen mwayen pou fè moun sa yo vin konstwi isi a e ba yo mwayen pou yo viv e yo peye yo jan yo ta ka peye yo nan nenpòt ki peyi etranje. Se vre, fòk gon volonte, fòk gon gouvènman ki kwè nan sa yo rele devlopman, e sa, m pa dezespere pou sa. Nou ka rive fè l nan eleksyon. Gon twazyèm kesyon, èske Ayiti ka reponn a defi ke l genyen yo, paske pa gen dirijan, peyi a malad nan tout zo, èske Ameriken pa enmi peyi sa a avèk Kanada, Lafrans? M pa kwè l. M pa kwè l. Ameriken pa anpeche w, pa egzanp, pou w anndan Loni. E lè w anndan Loni an, zanmi m, m ap siyale w ke pi gwo lobi, pi gwo lobi k genyen kounye a nan Nasyonzini, se lobi afriken an. Ou pa sèvi avè l. Ou pa konnen l menm. Ou pa travay sou sa. Donk, m panse ke fòk gon nouvèl jenerasyon de moun oubyen de moun k ap reflechi sou avni peyi a e travay sou li pou konnen kisa m genyen, kisa m pa genyen, kijan m ka sèvi avè l e kijan m ka al pi devan. Li pa difisil. Pa egzanp, apre tranbleman de tè la, m sonje m t ale nan peyi ki rele Addis Abeba, yo te mande konbyen kòb Ayiti bezwen pou l devlope. M konnen Ayiti bezwen 8 milya de dola apre tranbleman de tè, men m te jwenn de peyi, ikonpri de peyi afriken, ki te di Ayiti ka jwenn 25 milya de dola pou l devlope. Men Ayiti pa t pare pou sa, malerezman, e gen de peyi azyatik ki dispoze vini avèk de fon pou fè yon lòt peyi, san w pa bezwen pase pa Petro Caribe pou vòlè. E m sonje ke Petro Caribe, yo te konn ba w 1 milyon dola pa jou. Sa w fè avè l? Anyen. Donk, ou pa gen plan. Ou pa konn sa w pral fè avè l. Donk, ou pa gen yon plan pou bati lopital e yo p ap anpeche w bati lopital la. Si w mande yon fim kanadyèn, ou mande yon fim fransèz ou amerikèn vin fè l, lè sa a, ou ka fè l avèk dyaspora, ou vanse. Gen lòt kesyon tou? Ou gen, m ba w yon minit pou fini ak kesyon, paske m gen lòt kesyon WhatsApp. Nan yon minit, ka gen pa lòt kesyon. E kontinye emisyon sa yo, se sèten, sa depann de Guillaume. E answit, Ayiti gen de gouvènman ki pa kapab e, kòm mwen di ou, il faut absolument ke gon nouvèl jenerasyon ki ap panse chanjman an e ki deside kounye a la a chanje fas peyi a pou n soti nan mizè kote n ye a e pou n vin yon peyi rich e pwospè. Dakò, n ap wè pase nan kesyon WhatsApp yo, men repons trè trè kout, repons eklè. E gon zanmi sou WhatsApp lan ki di w idantifye pwoblèm yo, se vre mansonj istorik yo, men ou pa vini avèk eleman de solisyon ak pwopozisyon. Sa se yon zanmi ki Solino, hein, se Sandarsen, li menm ki Solino 24. Ann ale, repons lan. Solisyon yo nan men nou. Sètadi ke ou menm ou kapab kreye, si w vle, avèk de gwoup zanmi, ou monte ou rele òganizasyon lan, Organisation de Solution Haïtienne, OSH. Epi rele m, m ap vini, wi, m ap vini nan reyinyon wi mwen menm. E lè sa m ap di w egzakteman men ki solisyon n ka pote e an nou idantifye dabò lis pwoblèm yo e lis bagay k ap vini pèmèt ke peyi sa a soti nan sa l ye a. Nou konnen gen de pwoblèm grav, gen pwoblèm wanga, gen pwoblèm rayisman, gen pwoblèm kout poud, gen pwoblèm tire moun, banditis. Kijan pou rezoud pwoblèm bandi yo e kijan pou rezoud pwoblèm egalman ke w genyen an tèm de devlopman ekonomik lan. Dakò. Peniel, li menm, li poze w kesyon sa a. Li di w konbyen tan nou rete pou n vin tankou Repiblik Dominikèn ankò? Bon, m pa kwè ke Dominikani li menm se li k modèl la. Dominikani pa yon modèl. Ou gen an mwens ke 10 an, gen de peyi azyatik ki remonte. Ou pa bezwen tout sa. Yon jenerasyon dire 25 an. Donk, ou bezwen kounye a la fè de chanjman ki sa k Dominikani an. Sa vle di ke ou kab gen yon peyi avèk de highway, ou ka gen yon peyi avèk de vilaj modèn. Men evidaman, an nou remete, nous devons nous remettre au travail. An nou remete tèt nou travay avèk de plan nouvo, w ap wè ke peyi a vin menm jan avèk Miami, li menm jan avèk nenpòt ki peyi Ozetazini, e nou pa pral pran egzanp yon ti peyi tankou la Dominikani, ki pral yon gwo peyi, men nou dwe dabò panse a tèt nou e panse tèt nou an gran e non pa an peti. Où est-ce qu'on peut trouver l'ouvrage de l'historien Adi Jean Gardy? Sa se yon dènyè kesyon. Ann ale? Écoutez, l'ouvrage, nous sommes en train de travailler. Après le coronavirus, ou pral gen posibilite pou li liv les 100 ans de prophétie ke m fè deja. Evidaman, ladwàn kenbe de kèk bwat, yo di ke li pa posib, paske pandan peryòd sa, yon peryòd de konfinman, n ap tann li pase, e lè sa, ou ka tcheke nou. Men evidaman, deja, ou ka rele nou sou 47 46 79 82, epi lè sa, ofir, email mwen se, menm nimewo telefòn sa, se li WhatsApp la, email m la se adijeangardy2@gmail.com. M ka di w sa k ap fèt o nivo liv la, a lavni, w ap premye moun nan lis nou. Men evidaman tou nou ede moun o nivo jeneyaloji, ou byen konn kiyès ke w ye, m ka ede w konnen ras ou, kote w soti, la peryòd kolonyal, espanyòl, fransèz e jounen jodi a, ikonpri afrikèn. E o nivo mistik tou, si w gen pwoblèm, m ka ede w. Mèsi anpil. Envite n te gen jodi a nan Blokis, n ap raple li, se listoryen e ekriven Adi Jean Gardy. Mèsi anpil difè ke w te mete w disponib pou nou jodi a. Un véritable plaisir e m ap pare pou m reponn a kèlkeswa demann ke w fè m oubyen ke oditè yo mande m. Mèsi anpil yon lòt fwa ankò. Epi rapidman avan n ale, men sitasyon n pote pou jodi a. Les grands hommes ne sont pas dans le monde, ils sont tous dans l'histoire, selon Charles de Guérois. Les grands hommes ne sont pas dans l'histoire.